Bonsoir fanmi Oryx Media. Mwen se James Scott Delia e jodi a nou gen yon envite espesyal. Non li se Wisman Homie. So, jodi a nou pral dekouvri plis sou karyè li e kisa ki vin fè li tèlman espesyal jounen jodi a. Sa pral enteresan anpil. Wisman Homie, sak cho my nigga, kòman aktivite yo ye? E bon, m ap salye w Scott, e m ap salye tout fanmi Oryx Media. Se toujou yon plezi a chak fwa m jwenn opòtinite e pou m pale de mwen menm. E jodi a m pi kontan ankò paske jodi a, ann di se premye fwa m ap pale nan mikwo Oryx. E sa vrèman fè m plezi. M panse nou pral pase yon bèl moman e nou pral pale, nou pral pale de mizik, de tout bagay. De tout bagay. Nou pral pale anpil bagay la. Anpil bagay. Donk se pou rezon sa ki fè nou di w rete branche paske sa pral vrèman enteresan. Wisman, ann kòmanse avèk kèk ti kesyon de baz pou fanmi Oryx Media ki pako konnen kiyès Wisman ye reyèlman. Vrè non Wisman e pakou Wisman nan lavi, tanperaman Wisman avèk yon pakèt lòt bagay ankò ke fanmi lan ta renmen konnen de ou menm. E bon, kesyon an mande anpil, ann di anpil bagay men m ap rezime l. E vrè non an se Wisman Lacroix. M fèt Grand Rivière du Nord, men tout sa ke m ka di ke m akonpli nan lavi se Saint Louis du Nord m fè tout nèt. Pase m ka di m Saint Louis depi a 3 zan. Kòman m te ka di sa, pou etid mwen, m fini etid klasik mwen, e de menm pou inivèsitè tou. E m se yon etidyan finisan nan administrasyon eskolè. E lòt ti bagay ki gen andeyò de sa yo m di yo, ann di nan moman la m ap frape anpil sou sa ki gen pou wè avèk kouti. Paske tonton m ki se, m pa ka di se yon papa non, men se ann di se li ki nan background nan, tout sa w konnen Wisman ap regle, ki pa gen rapò a mizik non. Yes, yes, yes. Se li menm ki nan background nan, ann di m jwenn li nan sa, nan tayè, e mwen m estime nan moman, sitou dènye moman sa yo, sa vrèman rapòte, men m di poukisa m pa ka fokis nan li nan moman se sa. Epi bon, pou sa ki gen pou wè avèk tanperaman, moun ki abitye avè m konnen m trè cool, e pafwa m menm panse ke m twò cool menm. Ou konprann? Men ann di an rezime se sa, se sa ki Wisman, an rezime. Yeah. Ok. Wisman se yon moun ki trè cool, e Wisman fè Grand Rivière du Nord. Se sa ke yo di. Yeah, Grand Rivière du Nord, yeah. Grand Rivière du Nord, se, èske se sou zòn Okap Ayisyen oubyen? Yeah, sou zòn Okap. Okap Ayisyen, men ou te di nou ke ou pa fèt Sen-Lwi. Yeah, se Grand Rivière. Men kòman ou fè ateri egzakteman Sen-Lwi jounen jodi a? Èske. Bon, se yon pakou ki yon ti jan long wi. E nòmalman papa m mouri e mwen m pa t gen chans, m pa t gen chans konnen l. M pa t gen chans konnen l. Se te, ann di, yo mete m nan vant Pòtoprens, y al fè m Gran Rivyè e m vin grandi Sen Lwi. Se konsa l fèt. Ou gentan pase 3. Wi, se konsa l ye. Kounye a la, se mwen, manman m se moun Gran Rivyè ke l ye. Se moun Gran Rivyè ke l ye, sa vle di l t ap vrèman difisil pou te wè m fèt Sen Lwi. Men papa w se moun Sen Lwi? Papa m se moun Sen Lwi. Yeah, papa m se moun Sen Lwi. Menm jan pou moun ki konnen Bòs Lakwa, se ann di se frè papa m. Ou konprann? Se ti frè papa m, se yon bagay konsa. Se konsa m vin Sen Lwi. Epi lè papa m vin mouri, m raple m jan yo toujou di m, m te gen 3 zan. Epi, men lè sa m te gentan Grann Rivyè. Epi kounye a tonton m, e swit avèk amitye ke l te genyen avèk papa m, epi l te twouve nesesè, se konsa ann di ke l ka montre gratitid li pou papa m, epi kounye a li menm l ale, l al chache m a 3 zan, epi l vini la avè m, tout bagay nèt, tout sa ke m akonpli, kit se lekòl, kit se nenpòt bagay nan tout bagay, epi se Sen Lwi tout vin kòmanse, epi n ap avanse. Se konsa, e konsa nou vin gen Wisman la. Ou se yon nèg ki vrèman rekonesan men. Yeah, non, sa. Yeah, m renmen sa. Se sa. Men e manman w, kote manman w yo ap viv kounye a? Manman m Grann Rivyè, manman m ap viv Okap nan moman, men ann di l ap viv de kote, pafwa l Okap, pafwa l Grann Rivyè di Nò. Men nou toujou gen koneksyon? Yeah, koneksyon an rèd. Ou konn ale, ou vini. Yeah, m al wè. Antouka, e li menm, tout moun konnen se manman ki toujou premye madanm nan wi. M pa ka pa lwe madanm mwen. Ok, lojik. Men talan sa menm, kote w jwenn li? E èske se bò papa w? Mizik la? Yeah, kòman, kote w jwenn li? Monchè, m pa jwenn yon fanmi mwen k atis non. Mwen pèsonèlman, m pa konn kote m jwenn li non. Sof ke. W ap esplike. M wè se sans lan. M just wè sans lan. Men youn nan bagay ke m toujou fè. M tande anpil atis. Se sa k fè l yon ti jan difisil pou m gen yon prefere. Sa vin, ann di imedyatman m wè moun nan fè sa, m wè piblik lan, men ki moun ke yo valide. Sa vle di talan pa l lan nòmal. E m gade tèt pa m, m di a m ka fè sa, m ap fè, m ap fè, m ap fè bagay lan. E lè m fè l, m wè moun yo renmen sa yo tande a. Epi de jou an jou m ap travay plis, bon kounye a li. Kounye a li. Lage cha. A monchè. Ou lage cha? Non, kounye a ou se yon referans men. Oh, gen anpil talan monchè. Ou se yon referans. Anpil talan. Ou se yon referans. Donk, e kòman, ak kiyès ou sanble menm? Ou ak kiyès? Se a manman w sanble oubyen a papa w? M ka di a manman m. On sèl bagay ke m konnen m ka pran kot papa m se wotè an. Wotè an, ok. Pase manman m kout anpil. Manman w kout anpil? Yeah. Sètadi ke tout face lan, tout sans. Yeah, figi an, tanperaman manman m ye, pase, oh, yeah. Ben tout ou se manman w nèt. Yeah, pase pafwa l konn ap eksplike m tankou jan l ye, bagay sa yo, m wè se, m wè gen anpil bagay se konsa m ye tou. Ok, nou gen menm sans lan. Yeah, epi m poze. On sèl bagay, bon tankou, moun yo konn ap di papa m te jènjan anpil, men se sèl bagay m te anvi ki gen, bagay. Ou di ou rele Wisman menm. Yeah, Wisman. Ou rele Wisman, men poukisa oubyen m kapab di pou ki rezon ou deside vann tèt ou ak vrè non w? Bon, ann di m pa pral twò pase akote. Premye ide an ki fè se Wisman m te still kenbe, o debi, tout moun konnen lè pa egzanp ou pi jèn, epi w ap entegre mizik, epi pandansetan ou nan yon fanmi ki legliz, gen de seri de bagay ke yo pap vrèman aksèpte e nan moun. Epi lè m te fenk ap kòmanse nan mizik, m te just chwazi Wisman. Men m pa t vrèman tankou di ok Wisman se li menm k ap non atis lan, m pa t, ann di m pa t konfime tout bagay. Men afòs ke m ap avanse, m vin twouve Wisman pa deranje e piblik lan aksèpte l, li pa, ann di l pa mal sonnen. Epi m di ok, m ap kenbe Wisman. Paske m te twouve l t ap on ti jan parèt mwen, wi, biza, epi on ti jan anbarasan tou bò kote pa m. Ayè m te ka bò kot fanmi mwen epi y ap rele oubyen Dex Wiz oubyen nenpòt non l te ka ye an. Men ta sanble w te gen ide Dex Wiz la, wi. Non, m pa gen, se just li mete nan tèt mwen la. Se sa, epi m te di bon Wisman, n ap kenbe Wisman. E m twouve, epi sa vrèman fè m plezi tou, fè m plezi tou di. Pase se bon non m epi m pa gen okenn pwoblèm a sa, tout afè m, m tou kenbe Wisman menm. Yeah, se sa. Men lè ou t ap bay tèt ou non sa tankou pou antre nan mizik, ki entansyon ou te genyen menm? Ak ki ide ou te bay kòmsi ou te di bon m ap deside antre nan mizik avèk non Wisman? Ak ki entansyon ou te antre? Bon, nan premye mizik mwen, malgre m panse n ap gen pou n pale plis sou sa. Nan premye mizik mwen, non an pa t vrèman, ann di, priyorite an non. Se just ann di se te vwa, ann di se vwa, men pa t vrèman gon fokis ki te genyen sou non an pou ta di ok, non an gon bagay, gon bagay dèyè l. Pa t gen anyen, se just se te vann talan. Epi ok, n ap avanse. Se te sa. Donk se vrèman enteresan. Èske Wisman gen yon relijyon li pratike? Batis. Batis? Yeah. Ok, sètadi ke ou te manke yon pastè sou nou la. M pa pastè non. M pa pastè, men se la m leve e jiska prezan se la m ye. Non, jiska prezan ou toujou legliz, ou toujou. Yeah, m toujou legliz. Sof ke akoz de mizik, gen bagay ke m pa vle melanje bagay yo. M pa vle rale chatiman sou tèt mwen. Ok, lojikman sa vle di ke gen bagay ou epanye kanmenm. Yeah. E chatiman Bondye rèd menn. Oh, enben sa. Li rèd. Ki stati Wisman menm? Èske Wisman marye? Li fiyanse? Li gen mennaj? Oubyen li gen ti zanmi tou? Ok. Nou gen mennaj. Nan moman la, nou gen mennaj. Nou pa nan zanmi. Non, nou pa nan zanmi. Nou pa nan zanmi. Nou gen mennaj, n ap fonksyone, n ap travay sou pwojè yo. On mennaj, wi. On mennaj. Yon mennaj. Yeah, on mennaj. Ah, ou tou presize, yon mennaj. Nou gen on mennaj. Kisa w panse de yon nèg ki gen plizyè mennaj pandan w ap di yon mennaj pou ou? Bon, petèt se konsa l santi l konfòtab, m pa ka al di nèg la de, si l wè l ka jere tout epi tout moun yo antann yo, pa gen pwoblèm. Pwoblèm nan se lè yo pa antann yo an ki pwoblèm. Kòman, sa vle di tout mennaj yo pa antann yo, se sa k pwoblèm nan? Wi, tout mennaj yo, depi moun yo antann yo, pase, e m a yon ti parantèz, te gon ti dam m te zanmi l, epi l te di depi mennaj li pa ba l matlòt, tankou fè l fè jalouzi, l pa alèz. Oh. Ayiti se la l alèz, men kounye a la m pa ka kont yon moun ki gen plis pen. Gen kran monchè. Mwen menm m p ap genyen l. Mezanmi, ou menm ou pa chwazi genyen l, paske ou gon rezon. Non, m pa alèz, m pa renmen pwoblèm. Donk nou wè se sa, e sa jenès la renmen nan moman an, kòmsi gen plizyè fi, oubyen konsa tou fi a ka gen plizyè gason. Donk sa se youn nan bagay ki ka anpeche nou avanse san ke nou pa menm rann kont. Paske vrè a li menm li ta sipoze gen yon grenn. Twòp depans, twòp depans. Men Wisman, avan w te demare nan rap, men èske ou pa t gen yon pi gran rèv? E sitou, si wi ou te gen yon pi gran rèv, kisa li te ye? Bon, premye rèv lan se te foutbòl. Foutbòl. Yeah, paske m te nan Dream Team. E ki se yon klèb ke m panse tout kominote Senlwizyen an konnen. E m te gadyen. Ou te gadyen tou? Yeah. Nèg kout tay wi nan kan papa. Konbyen gòl ou pran deja? M t ap byen frape. M pa ka konte non. Men m pa ka di m pa ka konte tou non. Ou tande koze? Epi, o debi se te sa, paske m te vrèman twouve m alèz nan sa. Men apre, akoz de etid lan, epi tou, m vin estime pa bò isit, li pa vrèman rantab. Ann di dènye moman sa yo la, li pote pou nèg yo wi. Men nan moman sa li pa t vrèman, vrèman bagay konsa. Epi m te wè, m pa t twouve l nesesè e m poze. Bon, detanzantan, m ap pran plis rekil sou li. Epi m vin rete konsa. M renmen l, men m vin pa ka fokis sou li vre. Yeah, pase tankou si m ap, tankou tou dènyèman Dream Team te nan chanpyona, m kòmanse antrene, apre sa m pa gen tan, m bay vag, pase m pa ka fokis vre. Yes, paske gen lòt aktivite ke w ap antreprann. Yeah, o debi se te sa l te ye, epi bon, sa chanje, sa byen fè m mal wi. Ou vin abandone. Bon, èske w abandone nèt? M abandone, m met fen nan karyè m. Men kòman w santi kòmsi lè w te nan foutbòl pa rapò avèk lè w vin kòmsi nan vi atis lan ke w ap viv jounen jodi a, kijan w vin wè diferans lan? Èske foutbòl la te, kòm ou te di, kòm ou di li pa pote, men kòman w te wè diferans lan jiska prezan? Yo toule de ede m nan Wisman ke m ap kreye an. E paske o debi, m te vrèman, vrèman timid, m pa t renmen foul la menm. Men akoz de foutbòl lan, se foutbòl lan ki sanse fè premye pa. E piblik lan vin pa deranje m, pa okenn pwoblèm. Epi aprè sa mizik lan kounya la pral fon lòt bagay pase mizik lan fò eksprime w. Se pa pase fò pale, ann di la o debi m te ka vin la epi m pa vrèman ka di anyen, m manke alèz. Oubyen yo t ap di voye kamera sou prezantatè a. Yeah, w ap pale, y ap ba w sa. Men kounya la bagay sa yo m ka di sa vrèman ede m. Se sa k fè m ka di yo toule de gen enpòtans pa yo. Enteresan. Karyè w nan rap, kijan sa ta pral kòmanse? Sa ta pral kòmanse avèk Ejipsyen, Ejipsyen Prizonye, e ki s on atis m panse k pase de prezantasyon nan vil lan, e ki te gen yon pwojè. Ann di, mwen menm, mwen menm ki te premye gen pwojè an. Men misye te rete dèyè, se yon bagay ki trè vag wi. Epi lè l te tande l, epi l te di aske poukisa n pa fè yon mizik. Lè sa Ti Lenzo Propeto ki s on gwo patnè m tou. Epi nou frape l. Vès pa m nan menm, se te sèl 4 premye bar yo m te ekri nan li. Aprè sa, tout lòt yo, se te Ejipsyen ki te ekri yo. Epi n al nan estidyo. Epi nou record. Yeah, avèk tout kè sote tou, paske lè sa m raple m fè yon jounen nan estidyo an. Epi lè w vini, tout moun panse se Derry m ye, m ap jwe boul oubyen m ap regle lòt afè m bagay. Epoutan nou gentan met pwojè. Yeah, nou nan estidyo, epi nou degaje nou. Men se pa t yon mizik ke m te vrèman satisfè non. Nan moman an, moun yo te ka twouve l bèl. M pa rayi l nan paske se li menm ki premye, ann di premye bagay la. Men se te konsa l te kòmanse, epi aprè sa tout lòt pwojè yo vin vini. Yeah. E ki rezon ki koz ou pa t twò satisfè de mizik yo? Èske e tèks yo oubyen? Se pa, ann di, se, ann di mwen menm an swa, mizik ke, ann di jan mwen menm m wè, m renmen tankou jan m pase sou yon mizik, lè m ap tande l, se pa nan menm moman m pa t renmen l non. Lè m fin ap tande l, m di, ah, sa, m te ka bay mye ke sa. M konprann sa w di a. Yeah, gen bagay ke m wè tankou de pawòl ki repete, tankou pou mwen menm ki pa, m pa t ap di yo. Ou pa t ap di yo kounye a? Yeah, m pa t ap di yo kounye a. Fason w vin amelyore tèt ou. Yeah, yeah, amelyore tèt mwen epi. M panse ke sa se premye mizik ou, a? Yeah, premye mizik mwen. Ok, premye mizik ou. Donk, e ki premye hit ou nan rap menm, bro? Premye hit lan, e Balo Blan li ye. Balo Blan. Yeah, Balo Blan. Fò n ta bay moun yo yon ti bagay nan mizik sa. Balo Blan. Balo Blan, men. Konbyen ba ou pase? E Balo Blan? E, te yon ti jan long wi, men. Ou pa raple w? Te pa nan, te ka nan 100, 100, 130 e kèk. Ok. Donk, e jodi a, Wisman, e konbyen pwojè ou reyalize nan karyè ou menm? Se, pwojè yo anpil wi. E konbyen mizik o total? Pwojè m soti, pwojè m soti. Yeah, nan karyè ou, nan tout karyè ou nèt. Gade non. Yo nan yon douzèn wi. Ok, yon douzèn. Yeah. E konbyen mizik o total? On 12 mizik menm? Non, yo plis, yo plis. Yo plis toujou. Yo plis, anviwon. Feat yo, èske ou konte yo tou, ou antre tout sa? M pa konte feat yo, non. Ou pa konte feat yo, anviwon 12 solo. Non, yeah, non, lè m di, lè w di feat yo, m ap pale de feat ki pa pwojè pa m. Ok, ki pa pwojè pa m. Yeah, ki pa pwojè pa m. Men pou pwojè pa m, nan anviwon, menm 12 a 15, wi. Anviwon. M pa vrèman konn chif lan byen, men yo nan kantite konsa. Anviwon 12 a 15 pwojè ke ou reyalize. Deja. Deja. Sètadi ke gen yon pakèt bagay la, wi. Yeah, gen plis ki poko soti. Ki poko soti. Sa k poko soti yo plis. Yo nan studio oubyen yo nan kay? Yo la, yo nan telefòn, an. Yo nan telefòn, epi pou wè moun yo ti bagay yo chè. M panse moun yo gen pou yo dekouvri plis bagay. Plis bagay de yo menm. Yeah. Ok, sa se vrèman enteresan, bro. Donk, nan tout mizik ou yo, bro, chwazi youn ke ou pi renmen, e poukisa? Mizik ke m soti yo? Yes, nan tout mizik ou nèt, an jeneral ke ou soti. Oubyen m ka di tout sa moun tande. Yeah, tout sa moun tande. E mwen renmen tout wi, men yon di youn pi renmen. Yes. E poukisa? Jiska prezan, se, m gade non, Balo Blan l ap ye wi. Balo Blan. Yeah, paske m renmen vibe lan. Yeah, m renmen vibe lan anpil, vibe lan vrèman rive sou mwen. Pase gon bagay, depi m wè yon mizik, pase le plus souvent, depi w wè m soti mizik lan, sa souvan rive m, depi m soti mizik lan, pafwa m vin pa vrèman, se pa satisfè m pa satisfè de pwojè a non. Men chak fwa amelyore. Yeah, m santi pwojè an, m te ka fè plis. Ok, ok. M vin, men ki kontrèman a Balo Blan, Balo Blan m bèlè tande l. Toujou renmen vibe la. Yeah, m toujou renmen l. E ap fè m ka fè chwa de li menm. De Balo Blan. Yeah. Ok, donk se vrèman enteresan men. E ki pi bèl eksperyans ou nan mizik? Pi bèl eksperyans lan, bon, tout bagay yo se Balo Blan ki sanse fè m viv yo wi. M raple m se te yon lè e Tripotay te de pasaj nan vil lan. Ok. Epi l te kontakte Dòki, Dòki Karaktè, ke m panse vil lan konnen deja, epi ki te, li te rele misye pou l te ka, ann di, bay misye baz akoz yo gon lyen. Epi, men nan epòk lan, misye pa t nan vil lan. Epi misye te fè l jwenn mwen. Epi kounya lè m al chache misye, lè sa misye te nan bagay bis Patrik lan, paske nan aswè l t ap tou vwayaje. Epi lè m al chache l, premye bagay misye di, misye di, a, si nou konnen atis lan parèt, pa mennen m kote l non. But misye pa konn si se mwen k atis lan. Li pa konn si se ou, ok. E kounya la, epi lè nou vin al Dèri, epi n ap pran tek yo, epi m raple m, m pa vrèman raple m ane Balo Blan te soti a non, men Balo Blan te soti nan novanm, epi sa m ap di w lan la, l pase nan desanm. A di pwojè a te, ann di pwojè a te fenk soti. Te fenk soti, yeah, trè byen. Epi kounya lè misye annik tande Balo Blan, e misye di, a, sa bon. Sa bon. Epi kounya la, nou te pase yon bèl moman, nou jwe l, nou rejwe l, jwe l, rejwe l. Epi i te pèmèt mwen, i te, ann di pwomèt mwen, i di pwojè sa a, m ap pouse l. E sa ki te retni atansyon m, se paske son medya ke m t ap planifye, m di a nenpòt lè m al Pòtoprens, fò m gen kòb nan men m pou m fè rankont avè l, epi pou m, ann di, bouste, bouste, bouste karyè m. Epi s on bagay ke m vin jwenn. M t ap chache anlè. M t ap chache anlè, epi m jwenn li, m pa menm depanse yon goud menm. Se sa, sa ann di se youn nan pi bèl eksperyans ke m genyen nan mizik. Epi jan m t ap di w lan, jan l te pwomèt li an, lè l rive, li pwomote mizik lan nan tout fason ke l te kapab. Sa te vrèman fè m plezi menm. E kijan sa te fini? Non, pwojè an, ann di pwojè an fè bèl avanse, men akoz se nan vil lan m ye, sa vin fè gon etap pwojè an te ka franchi, li pa franchi, pase se vre moun nan ka ede w pwomote pwojè an, men si w pa la, gon lòt touch pou pote, li p ap konsa, ou konprann? Li vin parèt diferan pa rapò avèk si w t ap viv egzakteman nan vil Pòtoprens. E sa menm, gon bagay li vin parèt yon ti jan difisil. Yes, donk, Balo Blan sa bro, mizik sa w ap pale a. M santi kòmsi se yon mizik tout moun ta sipoze al tande. E sa ki pouse m poze w kesyon sa, se paske m santi mizik la kòmsi se yon mizik jan ke w ap pale a, men se yon mizik ki lou reyèlman. Ou konprann? Men bro, nou ta anvi konnen istwa ki kache dèyè mizik sa, an rezime, kisa ki te pouse w ekri mizik sa, e kòman, kisa, kòman ou te enspire mizik sa menm? Ki kote ou te jwenn enspirasyon mizik sa? Non, nòmalman, men kote ide an te kòmanse. Yes. E se te, m pa konn si ou raple w yon lè te gen yon bagay Bif Sen Lwi ki te, men se yon cypher li te ye, ki te soti ki te rele I Am Rap Challenge, yon bagay konsa. Epi, atis Sen Lwi yo te deside vin kreye yon polemik, men m pa t nan polemik lan non, avèk lòt atis yo, epi m t ap chache enstri, ann di tout atis yo ki ann di yon ti jan nan antouraj mwen, yo t ap chache enstrimantal lan, enstrimantal, paske se pa t atis Sen Lwi ki te lage challenge lan. Epi, nèg yo ap chache challenge, ap chache enstrimantal lan, jan m di l lan. Epi nan epòk lan, m raple m, Mradòki te konn pale ann di dri. Epi l di, a, si w jwenn li, voye l mwen. Si ou menm, si se mwen menm ki jwenn li tou, m ap voye l pou ou. Epi, pandan li menm l ap chache l, mwen menm m ap chache l lan. Epi m vin gon ide ki moute nan, ann di m vin anvi fè yon bagay ki yon ti jan diferan de pwojè an. Kounye a, epi, li vin ekri m, li di m, a, m jwenn enstri an, wi, sa n ap fè? Kounye a, m di, a, m gon lòt ide, m bay kesyon challenge lan vag, m ap frape yon lòt bagay pito. Epi li menm li te jere afè pa l. Epi mwen menm kounye a m te, premye ide ki te moute nan tèt mwen, m di bon, m ap fè yon, m ap eseye fè yon mizik ki pa sipoze gen refren, men aprè chak, premye ide ki te moute nan tèt m, m di aprè chak 4 ba, fòk premye ba k ap vini an, fòk omwen, li ka toujou pa yon punchline, men fòk ann di, li gen fon. Yeah, fò l sonnen. Se te sa. Epi m di ok, m ap frape konsa. Epi imedyatman m fini l, m fè l sou yon premye enstrimantal, m fin ekri l, aprè sa m al fè l sou yon lòt enstrimantal. Epi lè m vin jwenn sa m ap chache an, epi m tcheke Elmano, e se Elmano ki te fè enstrimantal lan, epi nou frape l, epi Balo Blan fè sa l te sipoze fè a, se te konsa ide an te vini. Ou konprann? Yeah man. Donk, ou menm k ap gade videyo a la, ou kapab pase sou YouTube la al tande Balo Blan paske mizik sa a se yon mizik ki trè espesyal e ki vrèman rèd. Ok, w ap jwenn li sou chanèl Wisma Homie an, ke n ap twouve e Balo Blan. Bon, nou pral poze w yon kesyon Wisma. Ou lib pou w reponn, ou lib tou pou w pa reponn si ou vle. Kijan relasyon ou menm a Dòki te ye pa rapò a lontan avèk jounen jodi a? Pa vrèman gen relasyon non. Pa vrèman gen relasyon. Pa t vrèman gen yon relasyon ni lontan. Non, lontan te gen relasyon, men kounye a. Jounen jodi a, sa se diferan. Yeah, n ka di pa gen relasyon. Donk sa k fè nou poze w kesyon sa, se paske nou wè gen plizyè bagay ke w ap di la ke w entegre Dòki. Yeah, yeah, men kounye a pa gen bagay sa yo non. Ok bro, donk se vrèman enteresan. Èske kounye a la ou kapab di nou ki move eksperyans ou fè nan rap? Nan mizik. Yeah. Bon, nan mizik. Yeah. E dènye eksperyans lan, li pa, jiska prezan eksperyans sa ban m ti pwoblèm wi. E se te yon videyo ke m te bezwen fè. Ok. Epi, men m te bezwen pou pwojè an. E tankou an di jan n t ap pale talè a, anvan n kòmanse an, de kesyon reyalizatè an. Ok. Epi m te bezwen fè yon videyo ki gon estanda. Ok. An di yon bon videyo. Epi m te tcheke yon reyalizatè Pòtoprens. Epi tout bagay fin tonbe. Fin planifye. Yeah, epi m antre, m al fè videyo an. Videyo an fin fèt. Epi m antre Senlwi. Yeah. Kounye a voye videyo an pou mwen. Ok. Tèl kounye a la m ap pale avè w la la. Monchè, si m jwenn videyo a konnen se pandan m nan cho a la. Yo rele w. Videyo a bay. Men kijan, men kòman sa te pase la? Èske se yon reyalizatè ki pa Yon reyalizatè ki koni, se misye ki, ann di misye choute pou Ken-FS, e se misye ki fè videyo San Kontwòl la pou Dòki tou. Yeah, m te just tankou, ann di m te fè misye yon Konfyans. Yeah, konfyans, pase M jere videyo a nan mwa janvye, si m pa twonpe m. M di a, ou gen tout tan w. Paske m ap soti videyo a nan mwa desanm, sa vle di m gen yon bon tan devan m. Sa vle di m bay misye kont tan l. Yon moman m pa tande l. Bon, gon moman misye ekri m, misye di konsa, monchè, m Gonayiv la, m ap antre nan semèn nan w ap jwenn videyo a. Aprè sa m rete konsa m pa janm tande misye. Men ou pa janm jwenn yon eksplikasyon ki di kòman sa te. Okenn eksplikasyon. Pito l te di m videyo an pèdi, E ann gade kòman n ka jwenn yon antant, kisa n ap fè, bagay sa yo, epi lè konsa m t ap jere sa. Sa se youn nan bagay ki yon ti jan, ann di pou mwen menm se yon move eksperyans paske kòb lan t ap ka fè anpil bagay. Anpil bagay. Yeah, anpil bagay nan karyè m. Gon pakèt bagay ke m t ap gentan, yeah, ke m t ap gentan reyalize. Men malerezman, sa mal pase. Yeah. Donk kouraj frè m, se sak fè vil la bezwen moun ki fè bagay sa yo trè byen paske nou pa ta pral fè tout move eksperyans sa deyò toutotan nou genyen moun ki ap pwodui sa. Ti kòb sa la, yon reyalizatè nan vil la t ap fè. Li t ap fè l trè byen, donk sa ankouraje nou travay plis e sa ankouraje nou fè pi bon bagay yon fason pou bagay yo fèt anndan menm. Trè enteresan men. Donk nou gen yon ti kesyon senp pou ou la. Rap love avèk rap di, kisa w prefere? M pa fè rap di non. Ou pa fè rap di. Yeah, si yon moun ap tande tout mizik mwen yo, m pa vrèman fè rap di non. M panse m pa twò vann piblik lan mizik love yo, men m panse dènye moman sa yo, yo pral dekouvri sa, m ka di m plis twouve m nan rap love lan wi. Non, se pa yon esèy non. M souvan fè l. M toujou, se soti m pa soti yo. Yeah. Èske se pè ou pè oubyen ou pa satisfè de yo? Se pa sa, pa satisfè non. Ann di lontan w te plis sou rap. Ok, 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 ok. Bay moun yo bay, yeah. Ah monchè. Tòg yo pa chante nan pwogram. Ou tande koze? Se medam yo ki chante. Medam yo ki chante, ok. Men gen nan moman la gen papa, gen atis ki vin chanje estanda e gen rapè ki still kontinye epi. Wi, gen nèg ki kontinye. Yo di ke rap yo pa fè view non, e konpa yo fè plis, e mizik love yo mache plis. Yo mache plis men, pase gen youn nan bagay pou konprann. Ou wè nan pwogram, ou menm la, on atis ka pral jwe, ou pa renmen atis lan, epi ou gen mennaj ou, si w genyen, m pa konnen. Si pa egzanp, ou menm ou gen mennaj ou, mennaj ou renmen atis lan, menm si w pa renmen atis la, depi mennaj ou di, fò l ale. Fò w mennen l. Fò w mennen l. Si piblik la renmen atis la. Yeah, paske depi, ou wè depi ou gen medam yo nan, kòm ou gon fan base, fanm. M pa kache di w, ou gen hit nan men w. Ou gen bagay nan men w. E se medam yo ki fè TikTok. Se medam yo ki fè TikTok. Nèg yo, m pral di w yon bagay. M gwo staff papa. M ap big up tout nèg yo. M konn lanse yon challenge. Pou nèg yo fè challenge. Tout nèg ap jere bagay Pretty Boy yo. Pretty Boy. Nèg yo dwe tòg yo. Yo bezwen fè challenge yo wi. Yo anvi pou pwojè an pouse. Men fè challenge lan difisil. Y ap tcheke yon moun pou fè challenge. Men yo menm yo pa fè. Poukisa? Paske mizik yo se. Non, yo just estime, ann di yo pa parèt bèl nan kamera oubyen m pa konnen, yo pa twò vle parèt konsa. Yeah, men, se pi gwo pwoblèm m gen a nèg yo. Se pa sèl nèg yo non papa, se pa sèl, ni fanm yo tou wi. Ou konnen nou gon pakèt bèl ti medam la ki pè kamera. Enben, l pa ta sipoze konsa, ki pa vle parèt, e talan yo ap gaspiye men. Enben, sa. Talan yo ap pase, e nou gen potansyalite, nou sipoze fè yo mache jounen jodi a pou nou pa pèdi anyen. Pou nou fè tout bagay jan ke sa mande men. Èske sa rive w deja nan lavi w oubyen nan yon jou èske sa rive w deja ou vle abandone mizik e si sa rive w kisa ki te lakoz sa bro? Gen plizyè bagay ki konn lakoz sa. E sa w wè m sot di w lan move eksperyans lan, se youn nan bagay ki te vle fè m fè sa. Epi lòt bagay ankò ki konn vle fè m fè sa, se pafwa m anvi vann tèt mwen yon fason, epi swa posibilite yo pa pèmèt mwen, oubyen sa se, ann di sa se yon dezyèm bagay ki konn vle fè m fè sa. Epi lòt bagay ankò se isit menm, Sen Lwi. Tankou atis yo tèlman ap sibi de bagay ki, yeah, ki pou mwen menm ki pa ta sipoze konsa, sa yo konn yon ti jan vle di a, ban m poze, ban m poze, se sa yo, men pafwa m goumen, sa ka toujou rive yon lè, m poze nèt wi, men jiskaprezan la n ap goumen, n ap goumen a sa. Nou p ap travay pou sèlman la, n ap travay pou nou toujou. Yeah, e sa, n ap frape. E kijan ou konsevwa tretman sa yo? Kijan ou resevwa tretman sa yo ke yo ba nou nan vil la menm? Kòman ou konn estime sa pafwa? Li pa, pou mwen menm, li pa fè sans menn, li pa fè sans paske si nèg lan se atis ke l ye, e. E gen atis, mwen menm pèsonèlman, m gen lòt aktivite ke m ap antreprann, men gen atis lan, se mizik li fè menm. Se vre nèg lan ka al lekòl, li fini lekòl, li bagay sa yo, men li fokis sou mizik li. Yeah, pou li menm se mizik ki dwe ba l lajan. Men kounye a si nèg lan ap frape menn, ou wè nèg lan ap fè anpil efò, se ou menm ki pou ede l. Lè w pa ede nèg la, sa ka fè l dekouraje. Ki youn nan meyè fason ke yo ka ede atis sa yo avanse plis? Pou mwen menm se, sorry, e pou mwen menm, men youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen. Se nan aktivite, ann di kiltirèl yo. E si pa egzanp, ou kontakte atis lan, atis lan, ann di, ba w deal li, men kòman deal li ye, kanmenm ap gon antant kanmenm. Wi, kanmenm, lojik. Fò w met nan tèt pa w, atis lan pa ka vin jwe free pou ou. Free, yes. Pase nèg lan ap depanse, ou pa konn konbe kòb nèg la depanse pou l fè yon mizik, e fò nèg lan abiye. Lojik. Ann serye, si nèg lan vin jwe gratis pou ou, demen si Dye vle pou wè la yon zèl sandal chire. Kounye a e menm ou menm ki pral moute sou a di men nèg la k ap di la atis lan e men dis men dat. Men kounye a si ou met kòb nan men nèg lan, kounye a lè w ap kritike nèg lan, w ap gen tout, ann di, w ap gen tout rezon w, paske w ede l. Men lè w pa ede l lan, li vin yon ti jan parèt, ann di, raz. Raz, yes. E isit mwen menm pèsonèlman, m souvan jwenn sa. Se youn nan bagay ke mwen menm m panse kominikasyon an se yon gwo bagay ke l ye. Yeah, li enpòtan. Si ou menm ou se yon atis, Scott, Yes. m kontakte w pou yon pwogram, epi w di m met tan, m di w a m pral pale avèk staff mwen, bagay, m jere sa. Si ou te ekri m, m te pèdi yon tan, ou te pèdi yon tan pou fè m repons. Yes. Si m di w m pral pale a staff mwen, mwen menm pèsonèlman, ou menm ou ka menm gentan al fè kredi paske w konnen ou pral gon kòb. Vwala, monchè, sa w di a se klè. Kounye a la, si sa pa tonbe, menm jan w ap ekri m, w ap di, a, bagay yo pa tonbe. Sa m panse se yon prensip ke l ye. De baz. Yeah, se yon prensip de baz ke l ye. Yeah. Se sa mwen menm pèsonèlman m pa twò renmen l menn. Tankou lè nèg la fin kontakte w, aprè sa w pa janm tande l ankò. Yeah, ann serye. Kounye a, nan yon lòt ane, nèg lan kontakte w epi w chwazi inyore mesaj lan. Kounye a, l pral di w enpozan. Vwala, se sa. Wi, sa w di a se klè. Yeah, se sa m panse gen, nan pati sa, atis yo sibi anpil. E se pa mwen sèl, m panse tout atis yo oubyen tout moun ki fokis sou sa ki gen pou wè avèk talan isit, e sitou avèk fèt patwonal ki sot pase an la. Tout atis ki yon ti jan e gen popilarite nan vil lan, m pa kwè yo te jwenn afich non. Yo pa resevwa sa. Yeah, e se ke e atis yo se pwogram pou yo jwe, se tout sa yo k ap fè yo vin non sèlman plis koni tou, k ap fè yo antre kèk ti bagay. Enben se sa. Men èske ou jwenn plizyè pwomotè deja ki tcheke w e ke sa pa mache anpil fwa oubyen? Anpil fwa. Anpil fwa. Bon, m pa jwe fasil. Ou pa jwe fasil. Èske se twò chè ou twò chè oubyen? M pa chè, m pa chè, monchè. Piyay. Piyay, wi. Epi nèg y ap fè lach konsa menm. Depi gen pri pa chè. E gen talan men, gen talan. Gen talan. E ou konn ki pwoblèm ki genyen nan bagay sa? Se lè nèg lan konnen w rèd. Yes. Li konnen non nivo ou ye, ann di si swadizan l ap fè yon top 5 oubyen nenpòt top l ap fè an, l ap mete w. L ap mete w. Men quand il s'agit de kòb, li pa mete w. Non, li pa mete w, monchè. Lè konsa, li pa bon, monchè. Li pito tcheke youn l ap bay 15 plis. Enben, sa menm, li pa bon, monchè. Epi li menm li kite w, epi pou l al, ou konprann? Yeah, li pa bon. E nou menm pafwa moun yo anvi konnen nou, moun yo anvi tande nou. E gen moun ki anvi wè w sou sèn. Enben, se sa menm. E ke moun nan pa, li pa, e li menm, menm ke moun nan ta mande w, men li pito al tcheke yon lòt ki pa menm la menm, pou l vin fè pa menm gon grenn moun. Lè konsa, li pa bon menm. Non, fò nou ankouraje jèn. Fò voye yon mesaj bay nèg yo, di nèg yo, di nèg yo. Non, nèg yo konnen, fò yo chanje bagay. Fò yo chanje bagay. Fò yo met kòb nan pòch atis yo. Nèg yo bezwen fonksyone. Atis yo bezwen lajan. Yeah. Atis la bezwen byen vire. Lojik, monchè. Sa ka rive nèg la pa ka fè kòb pou l achte machin, men. Nèg la bezwen fonksyone, mesye. Wi, nèg la. Ki etap ou pase pou reyalize kòmsi mizik ou, videyo ou, kòman ou fè sa? Èske ou fè beat avan, ou prepare, kòman ou fè etap sa? Bon, etap sa, lè m ap Si w ap reyalize yon mizik, si m ap reyalize yon mizik, se enstrimantal lan. Ou tcheke avan? Yeah. E nan moman sa yo, m yon ti jan plis itilize YouTube lan. M ka monte sou YouTube, m jwenn enstri an. E m estime m renmen l. Ok. Epi m gon app sou telefòn mwen ki vrèman ede m, ki se BandLab la. BandLab. Ay, depi bagay lan monte nan may mwen, ou lage l, ou mete l la. Yeah, se konsa menn, se konsa. Epi aprè sa, se tit lan. Malgre pafwa m konn ap ekri yon pwojè, m pa vrèman gen tit lan, non. Ok, men w ekri kanmenm. Men m vle fè yon bagay, m ap avanse, m ap avanse. Pafwa e lè m kòmanse nan mitan mizik la, m di, a, ban m bay mizik la direksyon sa. Ok, m dakò. Epi se konsa ide yo vini. Epi pafwa tout tit yo se swa yon moun nan staff mwen ki di, a, m ta renmen w frape tèl bagay, wi. Ok, lojik. Yeah, epi nou frape. Nou travay, apre sa, ou ale mete vwa a. Yeah, nou mete vwa yo. Epi nou jere sa, si m ap record li Sen-Lwi, m record li Sen-Lwi. E mikse yo tou dènye moman sa yo, ann di m fè kèk lòt ti eksperyans tou avèk kèk pwodisè deyò. Sa on ti jan ede m, se konsa, se konsa, se konsa mizik yo fèt bò kote pa m. Bò kote pa w. Yeah. Konbyen mizik ou deja reyalize avèk pwodisè ki swadizan andeyò vil la? Ann di, soti depi, si yon moun ap swiv mwen, soti depi nan, ok, ou raple w yon pwojè ou te fè yon videyo mwen, Entwospeksyon an. Yeah. Depi sou pwojè sa, pwojè, m ann di, depi sou pwojè sa, m ap frape avèk yon pwodisè deyò ki se Baryon. Epi gen yon lòt pwodisè tou wi, ki nan staff mwen ki se Tony. Yeah, m ap frape a Andy a de nèg sa yo, epi Manno bay touch pa l tou, pase Manno la. Premye pa, yeah, Manno la tou l ap frape. Ann di twa nèg sa yo, nan sa ki gen pou a mizik, tout bagay yo se yo menm jiskaprezan k ap frape. Ok, donk ban nou, tou ban nou de, oubyen nou kapab di tou ban nou e kèlke, oubyen yon, oubyen de best beatmaker ke w konnen Sen Lwi di Nò genyen. Ou ka tou ban nou sa. Sa w di? Bon, sa Manno m frape sèlman. Sèlman Manno. Manno a, Manno a. Se lòt bagay. Yeah, Manno a devan. E ki lòt beatmaker ki gen ankò? Gon lòt beatmaker Sen Lwi, wi, men m pa, ann di m pa konnen l non, men m konn tande pale de li, on lòt beatmaker ki rele Etikèt. Etikèt. Yeah, m pa, men misye genlè nan lin. Anwo yo. Anwo, e swa nan zòn Rivyè Ba, bagay. Men m poko travay a misye non. Men m konn tande moun k ap pale de li. Yeah, k ap pale de li, ann di se de sa yo nan moman, wi. Pase se yo de an se Sen Lwi yo ye. Yeah, e sa, m ka di de moun sa yo. M ka di de nèg sa yo. Yeah, men Manno a, Manno a nòmal. Non, Manno a se lòt bagay. Se sa ki fè piblik la konnen. Yeah. Ok, wi, donk se vrèman enteresan pou nou te fè yon ti kout pale sou sa. Yeah. Èske ou gen yon lòt kalte mizik ou renmen apre rap? Oh, a tou pral twouve l yon ti jan biza, wi. Ok. E gospel, man. Mwen renmen gospel anpil, wi. Ou renmen l anpil. Oh. Èske ou ka bay moun yon ti bagay? Tankou se, ban nou yon ti bagay. Yon egzanp, yon pwojè. Yon pwojè. E tankou gon patnè mwen k ap frape l anpil, wi, misye. Ok. Shit, pa m bliye non misye. Sen Lwi di Nò menm? Non, e pa Sen Lwi. Misye nan lin moun Wiliadel yo. Oh. E m pa raple m non an, men misye rèd anpil. Misye, papa l te gwo, gwo chantè tou, wi. Ah, ou kwè e pa Lochare, pitit Lochare, menm bagay konsa. Ok. M pa raple m non misye. Ok. Misye k fè mizik pa pale, Ok, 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 ok. Yeah. Tankou vibe, tankou, yo, mwen, tankou m renmen vibe sa. Èske nou gen yon fitirisman kòmsi ki pral. Sa ka rive. Depi m kite mizik, depi m al nan bagay evanjelik lan nèt, sa yo nou ka jwenn yo. Paske se pa ekri an k difisil. Pase on sèl kalite mizik m panse m pa ekri, se sèl mizik vodou. Pase gon reyalite m pa konnen. Non, non, ok, gen eksperyans ke ou pa viv. Men apre sa, gospel lan, ann di, kit se mizik gospel lan, kit se nenpòt, ann di mizik evanjelik. Sa yo, m just poko vle soti yo pase. Men èske ou gen pwojè konsa ki ekri deja? Yeah, gen pwojè konsa, men yo poko ap soti. Yo poko ap soti. Pase konsa tou ka wè yo pa janm soti, se lòt ki soti, men, yeah, depi w wè youn soti, konnen Wisman kite rap. Non, ou pa ka Non, se pa kite rap, non. Non, monchè, men Tranzisyon an, non, tranzisyon an fèt. Men lè w kite rap la, e mwen menm. Non, tande sa m ap di w la. E mwen k fanatik la, sa m pral fè? Non, pa di sa, monchè. Bon, m di sa. Tranzisyon an, m t ap di. Tranzisyon an fèt. Yes. Ayiti an di, ou menm ki te konn tande Wisman e ki te plis lari, m panse l ap plis yon ti jan evanjelik. Se sa, m ap goumen pou sa anpil wi, men m pa vle fè yon bagay. Non, m dakò pou di m w ap fè toulède. Paske lè w di m tranzisyon an fè m kòmsi gen tandans, sa vle di rap la kòmsi w gen yon lide, men m pa dakò sa, paske nou menm fanatik nou bezwen w tou. Non, men menm si w ap fè bagay evanjelik lan, l ka toujou rap tou. Wi, l ka toujou rap. Yeah. Menm jan ak frè Gab tou, oubyen Gab ka entegre l. Yeah, yeah, yon bagay konsa. Tout ide yo la, e se tou senpleman yo dwe fèt nan lè yo sipoze fèt. Se sa. M dakò, m dakò ansanm avèk ou. Sa se vrèman enteresan. Donk, èske ou pa janm reve fè albòm nan karyè ou? N ap fè. N ap planifye sou sa. Avèk sekou Letènèl. N ap fè. N ap fè. Men, jan m fè bla la, genlè gon bagay nan wout wi. Gen bagay. Men sa, e sa m sot di talè an. Gon pakèt bagay. Se sa dèfwa k konn fè m vle dekouraje an wi men. Pafwa, se pa pwoblèm mizik yo k genyen. Ou wè nan moman m ap pale avè w la, m ta jwenn yon pwodisè ki bon, ki chaje di Wisman, m bezwen yon mixtape nan men w. L ap gentan la. Tankou wè nan moman m ap pale avè w la, nan mwa sa la, m te sipoze sot yon EP. Se pa pwoblèm mizik yo k genyen. Men jan m anvi prezante pwojè an, m just poko ka prezante l konsa. Ann di m dore may mwen. Konnya la, m konnen lè m ka frape l lan m ap frape l. E moun yo ap vrèman renmen l. Enteresan. Ou konprann? Men tankou m poze, menm jan avèk mixtape. M te wè mixtape ki te fini wi. Ki te fini, sa k pase? Se toujou menm bagay lan. Menm bagay lan. Sa vle di, mwayen yo fò, fò gon bon mwayen. M pral di yon bagay, tankou ase e Baryon ki t ap pwodui mixtape lan. Ok. Enstrimantal kòmanse fèt, epi jan m anvi avanse a, m pa ka avanse konsa, epi m poze. M poze jiskaske bon bagay, bon bagay, EP an t ap rele Asansyon. Jiskaske gon atis ki vin sot yon pwojè, ki rele Gwo Tèt. M pa konn si w konn tande misye, misye k fè bagay menm si sa ta rive. Se sou albòm oubyen EP oubyen mixtape misye pwojè sa a ye. Pwojè sa ke ou te. Yeah, non. Yeah, M t ap rele pwojè m nan Asansyon. Yeah, pwojè misye an. Lè misye soti l, drôle de coïncidence, pwojè l lan rele Asansyon. Menm jan. Yeah. Èske yo gen menm sa ke yo te vle fè pase a? Non, yo pa gen menm bagay lan. Sa vle di ann di misye vin soti yon albòm oubyen m pa wè, albòm nan vin rele Asansyon. Ki, ann di se prèske menm bagay avè m, se menm tit lan. Kounye a, m vin oblije fon ap eseye, ann di ap eseye non, chanje tit lan. Chanje, m dakò ansanm avè w. Ay, tit yo ye la, yo ye. Ap chanje. Men èske ou pa janm kòmsi, tankou nan mixtape oubyen EP ke ou te planifye deja pou lage, ke ou pa reyalize, èske ou pa janm genyen yon mizik ki soti oubyen ke ou lage kòmsi ki sou chanèl ou la? Pa genyen, pa genyen. Non, m pa soti yo. Pase, me, ann di, me kòman pou mwen menm, echèl la ap ye. M gen, m soti yon EP, e Bondye ban nou mwayen, n ap fin soti yon EP, apre sa, moun yo ka jwenn yon mixtape, epi apre mixtape lan, ok, yo ka jwenn yon albòm. Si popilari, pase albòm nan se yon lòt gwo bagay ke l ye, m pa ka fè yon albòm la epi pou m pa ka fè yon, menm si yon bèl konsè sou plas piblik lan oubyen nenpòt bagay. Ou konprann? Se sa yo menm. Pase mwen menm fò m vann tèt mwen bèl. Yeah, m dakò monchè. Yeah. Rèv yo gran. Yeah, e sa. Men tout bagay yo ap vini. E mwayen yo ki lejè. Enben, e sa, wè bagay. Sètadi ke tout mizik yo soti la, youn nan yo pa soti nan, yo pa sou li. Yo pa soti nan albòm ke ou, nan EP ke ou te planifye pou lage yo. No, yo pa sou li. Bon, menm dènye pwojè, m pral ba w yon bagay, menm dènye pwojè m soti la, ki rele E pa jwèt lan. Malgre EP an te gentan fin ekri, E pa jwèt lan pa t sou EP an. Sa se yon pwojè ki vin ekri aprè, epi m estime m renmen l, e m di ban m lage sa. Menm jan avèk yon pakèt lòt pwojè ankò, m kwè anvan ane an fini la, m gon bagay ke m ap lage, ki pa sou EP an ankò. Sa se yon anons. Yeah, moun yo mèt ret branche. Ah, sa e nan Bon ti bagay. Anons sa premye lanse la. Yeah. Ke gon pwojè k ap soti anvan ane a. Bon bagay, bagay nòmal. Yes. Donk se sa, my nigga. Donk se trè enteresan, bro. E ki pi gwo obstak ou twouve Sen-Lwi rankontre pou evolisyon karyè atis k ap evolye yo? Gon pakèt obstak, men. Sa m sot di w lan la, bagay nou t ap pale de kesyon bagay pwogram nan, sa se yon obstak. Yeah. Epi kesyon reyalizatè an, e afè m sot di w fò frape, paske Yeah, lojik. Vil lan bezwen. Li bezwen sa. Yeah, pase n ap fè efò, n ap fè efò, n ap travay. Ann di gen rèks ki ap frape, wi, men tankou ki poko vrèman ofisyèl. Ou konprann? Se menm jan ann di avè w, ou poko vrèman. Sa vle di mwen menm m konnen. M konnen. Yeah, men tankou gon jan pou vann bagay lan pou tout moun. Yeah, sa vle di poko gen sa. M panse sa se youn nan bagay k ap ede atis yo e pou mwen menm sa vin sèvi yon obstak tou. Pase ou pa k ap lage pwojè w an lyrics. Pase m konn ap swiv gon atis ki rele Fenry H Boy. Misye se yon bèl atis li ye tou. Epi m ap swiv sou chanèl misye a. Misye lage yon mizik, li lage odyo an. Odinò poko fè 500 view. Misye annik lage videyo a, nan mwens ke yon semèn, misye fè 11 milyon view. Pandansetan menm pwojè an. Sa vle di moun yo, pafwa, se imaj lan ki rann pwojè an, ann di, enteresan, yeah, vin enteresan, epi pwojè an ka ale pi lwen. M dakò, wi. Moun nan renmen lè l ap gade epi l ap tande. Yeah, enben se sa. M panse sa yo menm, se sa, epi m pa kwè gen twòp lòt obstak ankò non menm. Lòt obstak yo, se petèt atis yo ki ka kreye, se met prensip la ka. Lojik. E kijan w twouve sa pou ankadreman, kòman moun yo resevwa lè ke yo lage pwojè yo? Tankou pwojè pa m. Èske tout sa yo byen mache, ou jwenn stream ou nòmal? Stream yo pa twò nòmal. Pafwa yo nòmal, tankou yo fè moute desann. Pafwa yo nòmal, pafwa yo pa nòmal. Sitou Sen Lwi menm, tankou l vin mande plis egzijans. Li vin mande plis egzijans pou pwojè yo pouse menm. Sitou ou p ap vrèman jwe. E ou ta sipoze ap pouse, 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 pouse. Yeah. Se sa menm. Men apre sa, si se nan, ann di, ti antouraj ke w genyen an, moun ki ap tande m, feedback yo, yeah, yo nòmal. Yo toujou fè m plezi. Se sa menm. N ap frape. Ou toujou kontakte moun pou swadizan fè challenge pou ou oubyen moun yo, le pli souvan moun yo wè mizik ou? Yeah, m konn kontakte, pafwa tou m konn wè moun k ap fè, epi m pa menm konn moun yo. Ou pa menm konn moun yo. Yeah. Men ou pa konn kontakte moun epi sa pase mal? M konn kontakte moun, m pa jwenn anyen. Ou pa jwenn anyen, moun nan di w timid. Yeah, moun nan ka di, bon, men pi gwo bagay la. Moun nan di w timid oubyen moun nan di w, bon, sitou medam yo, di w, ah, m pa penyen, bagay. Se de koze. Tèt la lèd nan moman. Wi, w ap jwenn bagay sa. Èske w estime ke se verite, men? Èske se pa yon timidite, baz? Èske se tèt li ye vre? Ah, monchè. Bon, sa se moun nan, pafwa se sa, oubyen mennaj li pa dakò l fè challenge, bagay. E ti medam yo, se sou lòd mennaj yo mache kounye a papa. Paran ka di w non baz ou pa fè l epi kou mennaj la di non. Oh, fò moun nan tande moun li mezanmi. Lojik monchè. Men se sa. Oh, lè li bezwen bay bil, e pa mwen li pral bay bil. Non, lojik. Non, si ou menm ou chwazi pran l, ou ka pran l, sa w di. A vle di ou poko peye bil? M poko. Ou poko. Ah monchè, pa ban manti monchè. Non, kounya se ki bil? Ki bil tou papa? Ki bil? Ki bil? Non, tout bil. Tout bil se bil wi. Kit li piti, kit li gwo, se bil wi. Nou pa nan gwo bil. Enben, se ke ou peye ti bil. Ti bil, ti bil tou piti. Non, lè w pale de ti bil, èske se Lays, tout sa? Non, non, oh, nou pa nan papa. Nou pa nan bil sa, papa. Kòm moto a, kòm moto a, kòm moto. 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 Oubyen ka gon ti kado k bezwen bay. Ti kado, ti kado. Men ki poko ka ale odela, non. Se pa ann di merite, yo pa merite, non. Men, mwayen yo poko ka rive la. N ap rive men nou kote l ka rive. Sof ke n ap fè tout sa k depann de nou pou moun nan alèz, pou moun nan santi l konble. Pou moun nan santi li kote li a la chire men. Bon, li gon moun monchè. E ou pa ka di m pou ou, yo fè ti bil pou ou mache trè, trè, trè flat. Sa w di? Non, n ap frape. Non, e pa n ap frape monchè. Fò w di m, ou menm ou gen dwa pa peye l gran, men yo peye l gran pou ou, sa w di? Non, nou pa ale twò. Ann di bagay la se tankou 50-50. 50-50. Yeah, 50-50. E sa medam yo renmen, papa. Wi, monchè. Medam yo renmen 50 lan, wi. Yeah, e konsa l bon ye. Bon, ok, se vrèman enteresan, Wisman. Donk, nan tout atis ou feat yo, men ban nou de ki prefere w yo. Sa fòkè. Non, li pa fòkè. Non, e paske gen anpil m renmen. E gen Chleba, m fè yon pwojè avè l ki rele Pèfeksyon. Men se ann di pwojè pa li ye wi. E pwojè sa, ann di sa se youn. Sa se youn toujou. E kanmenm m pa ka blo e patnè yo. Gen yon nan gason yo, gen youn ankò, gen yon pwojè m fè a kiyès? Gon pwojè m fè a, oh, gon patnè. E sa m di w lan, moun yo anpil. Moun yo anpil. Ban nou 3. Ou mèt ban nou 3. E gen, ok, gen No Fake. No Fake. No Fake. Kòman, kijan pwojè sa titre? Pwojè sa rele Tripotay. Tripotay. Mwen menm No Fake, a yon lòt patnè m ki rele MC 99. Men misye pa atis vil lan li ye. Atis vil lan, ok. Kòman l titre, kòman mizik ou fè avèk li? Tripotay pwojè an rele. Sa se pa No Fake la? Yeah, sa mwen menm No Fake epi avèk lòt patnè. Yeah, nou 3 ki sou li. Ok, ok. Donk n ap konsidere sa kòm youn? Kòm youn. Tankou kòm yon mizik ke yo prefere la. Nou nan atis prefere. Yeah, nou nan atis. Ok, ou gentan pran No Fake? Yeah, m pran No Fake, m pran Chleba. Ok, 2. Epi youn pou bonis. Ok, wi, ou mèt ban nou. E se ki atis ke l te ka ye la? Menm si atis lan pa vle lage anyen, men m te renmen feat sa e Katia. Katia. Yeah, Katia, Katia, Katia atis vil lan. Atis vil lan. Diva vil la. Yeah, nòmal. Ok, donk pami 3 sa yo, ok, ban m pa konsidere 3, se nou te gen youn kòm bonis. Pami 2 sa yo, ban nou, bon, non, nou pa, n ap retire No Fake. N ap retire No Fake. Kenbe 2 medam yo. An nou kenbe 2 medam yo. An nou fè yon chwa antre 2. Ki atis ou t ap pran feat li an antre 2 medam sa yo? Ki feat ou santi ki plis rive sou ou e ke ou santi sa se yon feat? Tankou nan feat m fè yo, avè yo? Yeah. Tankou nan 2 atis prefere sa yo, kiyès ou t ap pran nan feat ou fè yo, ou konprann? M pa konnen èske ou, nan tout atis ou feat yo, nan 2 medam sa yo. Ou te di m ou gen Sheba, ou gen Katia. Se 2 medam sa yo. Kounye a la sa ke nou vle konnen, an nou konsidere youn nan medam sa yo. Pou fon pwojè. Oubyen èske nan 2 pwojè m fè, ann di, èske se nan pwojè m fè avèk Katia? Oubyen pwojè m fè avèk Shleba? Tankou si m t ap chwazi youn nan pwojè yo. Yeah, youn nan pwojè yo, youn nan pwojè yo. M panse l t ap Pèfeksyon. M pi renmen vèsyon Pèfeksyon an. Avèk? Avèk Shleba. Ok. Yeah, pwojè sa a, m pi renmen l. Si e konnya, m panse mwen ak Katia t ap fè yon pi bon bagay. Pi bon bagay. Yeah, li t ap pi bèl. Malgre m renmen pwojè an tou wi. Ok. Men Pèfeksyon an, m pi renmen l. Ok. Yeah. Donk se vrèman enteresan wi. Donk ki diferans ou fè ant lè ou feat avèk gason e lè ke ou feat avèk fi? Fanm nan ap rive pi vit. Ap rive pi vit? Yeah, pwojè an, yeah, l ap rive pi vit. Ou gen mizik deja ou fè diferans lan trè klè. Yeah, tankou pwojè Katia epi pwojè Shleba menn. Sa yo avanse pi rapid. Pwojè No Fake lan te rive tou wi, men pwojè 2 medam sa yo, sitou avèk yon fanbase Katia genyen. E mwen menm pafwa mwen poze tèt mwen kesyon poukisa Katia pa janm soti pwojè fasil. Pwojè ke ou te gen ansanm avèk li? Pwojè pa l, pwojè pa l. Pase fanbase la men, nòmal. Li gran. Yeah, nòmal. Men lè pa egzanp, youn nan bagay ki gen nan bagay sa yo, lè ou pa soti pwojè, talè ou wè moun yo, yeah, moun yo pa ret sou ou. Se sa menm. Donk sa vle di, e konsèy ou pou Katia se pa rete nan. Lage, lage. Se lage. Moun yo. Si m lage yon pwojè avèk Katia la, se dezyèm pwojè l ap lage aprè pwojè m nan. Ok. Pandansetan pwojè m nan, gon bon ti tan l soti. Yeah. Katia lage. Ebyen, ou di l sa la, e se si ke fò lage, fò lage. Ou pa ka rete, fòk ou brize laglas la. Piblik la bezwen, mezanmi. Espesyalman Wisman bezwen. Wi, monchè. Ok, lojik. Bon, Wisman, kounye a la, nou pral pase e nan yon pati ki vrèman espesyal, kote ke nou pral poze w kèk ti kesyon. Nou kapab di ki soti, oubyen nou kapab konsidere kesyon sa yo kòm kesyon ki ti jan pèsonèl. Donk, ki pi gwo rèv ou nan lavi? Bon, pi gwo rèv lan, li pa yon sèl non, se yon anchènman. Se wè m, ann di se wè m ki reyisi, ann di an jeneral se sa m ka di. E pou m antre nan detay yo, se pou pwojè ke m genyen yo menm, pwojè ke m genyen yo, ki pa gen anyen pou wè ann di avèk mizik non. Pou yo reyalize, pou yo, ann di pou yo fè siksè menn. E tankou si m ap pran egzanp, m gen koleksyon m nan ke m ap degaje m la pou m pouse. Sa yo m panse se sou yo menm ke m ka konte, m pa ka di ke m gon rèv, epi sa ke m genyen ki ka ban m kòb yo, pou se pa yo menm ki m swete ki nan rèv la. Sinon m p ap janm akonpli anyen. Sa m ap antreprann yo, se pa yo k nan rèv mwen. Lavi mesye atè, m ka di se sa, epi tou kouti a tou. Ann di tayè an, e m swete avanse plis. Pase nou bezwen fè ti mak nou tou. Ok, m dakò wi. Èske w nan mòd menm? Nan mòd? Non, m pa nan bagay sa. Bagay sa m kite w pou Scott monchè. Wi non papa. Non, lojik. Depi non, depi w kite l pou mwen, monchè, m ap pran. Yeah, paske sa, m panse sa se youn nan bagay sa. Epi, youn nan pi gwo rèv m t ap bliye se toujou sa ki gen pou wè avèk kouti an, se fè yon etid menn, fè yon etid nan sa. Se sèl grenn etid m anvi fè ankò. Nan kouti. Yeah, paske Scott ka bezwen yon rad ki difisil la pou lè l kraze yon pòdi, oubyen fè 3 ròks ankò. Ou bezwen yon gwo fashion bagay pou di a Wisman ban m yon bagay. Lojik, sa se yon bèl ide wi men. Yeah, sa yo enpòtan, ou pa bezwen al al lwen oubyen w al sou entènèt pou w al tcheke yon bagay, men si w genyen l la, l ap bon. E Sen-Lwi m pa wè genyen l. Gen bòs tayè wi, men sa, pou jwenn yon bagay ki difisil, li pa twò fasil. M panse se rèv sa a wi menn. Ok, donk se enteresan. Men talè a w sot pale nou de koleksyon ke ou anvi pouse oubyen ou anvi fè grandi plis. Yeah. Pou fanmi Wax Media ki pa ka konnen, ki poko konnen egzakteman koleksyon sa, se kisa li ye? Yeah, nòmalman se yon koleksyon hoodie. Nan moman se hoodie li ye. Ok. Li la yon bon ti tan wi, men se nan moman se hoodie li ye. Ok. E n ap pouse l. E sitou fredi an pral kòmanse la. E sa yo ap vrèman enpòtan. E m kòmanse l yon bon ti tan wi menn. Depi nan moman bagay entwospeksyon, yeah, l te gentan la. Se kèk hoodie ki ekri WH. Yeah, WH, yeah. Se Wisma Homie. Yeah, men gen ti modifikasyon ki fèt nan bagay la. Men nou vle yon ti jan elaji kad lan plis. N ap travay sou sa epi imedyatman nou anonse, pase nan moman la nou te yon ti jan fèmen bagay yo. Pase nou te bezwen jere kèk lòt ti bagay pou bagay lan parèt pi bèl. Se sou sa nou di n ap travay jiskaprezan epi pou nou lanse. Mwen, se yon koleksyon hoodie an atandan ki ap gen plis lòt bagay nan li. Ki akonpanye l. Yeah, ki akonpanye l, rete konekte epi n ap frape. Men èske nou gentan fè pa ki mwayen yon moun ka jwenn hoodie sa yo lè ke yo fin prè? Si wi, nou gentan fè planifikasyon sa yo, ou ka di moun yo kijan yo ka jwenn nou yon fason pou nou ka. Bon, se toujou nimewo an, nimewo pa m, e ki se 48 47 23 23, oubyen si moun nan se yon moun ki itilize Instagram, se w ap jwenn W, depi w make WH Collection, w ap jwenn paj koleksyon an, e ou ka ekri nou epi n ap pale pou nou di w kisa, pou di nou kisa w bezwen epi pou n pale, yeah, se sa. N ap fè swivi yo. Yeah, n ap fè swivi yo. Ok, se trè enteresan, frè m. Yeah. Donk, ki prensipal aktivite w aprè mizik? Nan moman la, e tayè li ye. Tayè li ye? Yeah. Se sa ke w ap antreprann nan moman an? Yeah, nan moman la, nou t ap bay moun yo inifòm, voye timoun yo lekòl. Epi kounya, se sa, pase lajan nou bezwen. Lajan, monchè, nou bezwen fonksyone, men. Oh, bezwen fonksyone, y ap ba w bil, jan w sot di an. Wi, pa mwen non, papa. Se ou, bay, se ou, papa. Y ap ba w bil, fò w jere sa yo. Fò w reponn a bil yo, men. Menm ke yo gwo, yo lou. Non, depi yo gwo, m pa nan li. Depi yo gwo, m pa nan li. E sa fè. Yo, bon, m poze w ti kesyon, men ou pa pè pou moun nan pa tande, papa? Oubyen moun yo, bon, lojikman, m pa konnen kòman yo di moun nan. Oh, mezanmi. Ou pa pè, men, ou pa pè, men. Non, moun nan, men youn nan bagay, mwen menm, tankou, pou mwen ti parantèz, nan sa ki gen pou a relasyon, m pa gen pou m ap kache w bout vi m. Ok, m dakò. Yeah. Ou konnen men kisa m ap fè. Ou transparan. Yeah. M mete w alèz. Si w konnen w bezwen 50 000 goud, se mwen menm w ap vin mande l. Dezole. Dezole. Mwen kòman w ka jwenn? Mwen menm pou tèt pa m gen pwoblèm 50 000 goud. Mwen gen 50 000 goud. Oh, mwen menm, m pa nan tout bagay sa, monchè. Oh, bezwen 5 000 goud omwen. 5 000 goud la menm i wo wi, menn. I wo. Non, sa ka rive, tou depan de nan ki moman w ap tcheke m nan. Ok, lojik. Yeah. Donk, Wisman, kijan ou viv lavi w chak jou? Èske lavi atis la pa konplike lavi w jan ke ou viv li chak jou? Li pa, vi atis lan pa konplike vi m non, pase jan m, ann di diferan, ann di kontrèman avèk kèk lòt atis ki nan vil la, bon mwen m pa mennen vi atis mwen an konsa non, pase m pa ka konplike vi m, m pa ka konplike vi m vre. Yeah, gen de bagay, yon moun ka toujou wè l nan yon sans se pa jere atis men tout atis wè tèt yo yon jan. Gon jan w al konplike tèt ou, epi w pa sa vre, epi w vin rive nan yon limit, e tankou kole. Ou pa ka, non sèlman ou te gentan vann moun yo yon atis, ou pa ka desann pi ba. E ou anvi moute pi wo, ou pa kapab. Lè konsa l vin pa bon, m panse vi atis mwen an trè senp, e menm vi ke m genyen andeyò atis lan, ann di se li menm ke m genyen nan, ann di, menm si ou wè tankou m la, se atis la k la, men si m deyò an, se toujou, se ap toujou menm Wisman trè cool avèk tout moun bagay sa yo. Se sa ki vin nou fè prèske tout atis Senlwi ban m, ann di nou gen big up bagay nou pale, men si m t ap jere Sipèsta m monchè. Mwen ta di Wisman e Sipèsta ye epi. Gen anpil koneksyon ki gen dwa pa ta rive reyalize. Yeah, ki se, bagay yo se yon anchènman yo ye. Mwen, ou menm ou ka gon kontak, se paske m pa enpoze m sou ou ki fè w di, ah, Wisman bezwen sa, m ka fè w jwenn misye byen rapid, se sa l ye. Ok, m dakò, se yon bèl lojik. M renmen sa. Donk, Wisman, kijan ou marye lavi atis la avèk lòt aktivite ke w ap antrepran yo? Yo, bon, jan m di l lan, se tout aktivite, se avantaj sa ke mwen menm vin genyen, tout aktivite ke m ap antreprann yo, atis lan pou bokou nan li. Si m ap pran egzanp koleksyon an, koleksyon an se atis lan ki vin bay koleksyon an. Menm jan avèk tayen an m di w ke m ap frape nan li nan moman. Si m vin gen mak pa m pou m vann li, se atis lan k ap al fasilite m vann li. Si m ap vin nan cho sa la m fè on rad, m fè rad mwen m vin nan cho an. Moun yo ap wè se mwen menm ki fè look mwen. Sa vle di ki vin atis lan vin ede m, ede m, ede m nan sans sa. Tout sa m ap antreprann yo, ann di menm si atis lan pa la a 100%, men yo la menn, se sa. Li la. M dakò, m dakò ansanm avèk ou epi m konprann trè byen sa ke ou di Wisman. Donk, kijan ou kapab defini mo sa a daprè ou menm? Mo hit la. Bon, hit la se tou depan de, pou mwen menm se tou depan de atant, atant ke yon atis genyen. Ok. Pou mwen menm, menm si hit lan gen plizyè etap wi, men sa se youn nan etap ke petèt anpil moun pa prete atansyon yo avè l. An m ba w yon egzanp, tankou mwen menm la, si m konn soti pwojè m, li toujou fè ann di 50 view, m pa pale twò wo. Epi m vin soti yon pwojè, li fè 200 view. Èske nan yon sans sa se pa yon hit pwojè an fè? Se pa sèlman lè lari a ap chante l, tankou jan mwen raple m tou piti nan mizik. Men se, yeah, se vre view an, pou mwen menm sa se youn nan bagay pase atis yo gon bagay menn yo toujou fè, ou ka di yon bagay la yo itilize menm bagay lan yo ba w yon repons. Menm jan lè Kolonèl te di l pa gou bagay sa yo, epi Wendy pran menm bagay lan, tankou l vin moutre lè w anvi di l, repons lan gentan la, ou gentan konn repons lan. Lè w sonje repons yo te bay pou bagay sa, ou tou poze. M panse hit lan se sa l ye, li pa sèlman se lè ou fè milyon views, se tou depan de atant ke atis lan genyen. Si nèg lan t ap soti yon pwojè, li te di ok, m ap vann 20 CD, epi l vann 100, pou mwen menm sa, kanmenm se yon, ann di se odyans li k ogmante, depi odyans ou ogmante, se yon hit ou fè. Dakò wi. Ou konprann? Pou mwen, yeah, pou mwen menm se sa l ye. Yeah, se konsa m ka defini. Se vrèman enteresan. Èske ou fè pati de yon gwoup oubyen tout karyè w se solo ou fè? Sèlman karyè w se solo? Tout karyè m solo, wi. Solo, m pa twò renmen gwoup la. Depi alabaz ou pa t janm demare menm avèk? M pa janm demare ak gwoup menm. Bon menm menm Zopope ki se bon patnè m, Zopope jere afè l solo, mwen menm m jere afè m solo. M pa nan fè gwoup. M konnen m poze m tèt frèt. M pa nan team. Ou fè tout afè w pou kò w. Non, ann di m, lebèl mwen an se, tout dabò se yon team ke l te ye. Yes. Epi nou vin transfòme l, etan done mwen menm m gen talan. E mwen menm se atis lan, epi nèg yo nan do m. Li vin yon lebèl. Men apre sa, se pa yon bagay serye. Ann di mwen, Wisman se yon atis solo. Solo. Yeah. Ok, m konprann. No team. Donk, Wisman, pou nivo talan w menm, gen anpil moun ki swadizan di si ou pa t Sen-Lwi, ke ou te ka gentan fè plis pase sa ou fè jodi a. Konsa tou, ou te ka gentan rive pi lwen nan mizik. Kisa ki eksplike ou toujou rete viv, sitou nan vil Sen-Lwi di Nò? M panse se vi an menn, vi an, pase m toujou fè deplasman, men deplase kite vil lan, se pa sa ki pral detèmine ke Wisman pral tou rive non. Sa ka, pase sa yo se yon kout chans ke yo ye. Menm jan talè a m ap di w bagay tripotay lan si m te Pòtoprens petèt gen bagay. Ou te ka sezi wè m Pòtoprens, pwojè an pa fè wonn dèpòt menm siksè l fè la se li l t ap toujou fè, li pa t ap rive pi lwen. M panse sa ka toujou rive Wisman fon deplasman, men rete nan vil la nan moman se sa pou vi, ann di vi pèsonèl pa m, E sa, se la m santi m konfòtab. Deplasman, al deplase pou mizik, mizik poko ap ban m ase mwayen vre pou m ta di ke m pral fè yon deplasman. Paske tout aktivite w prèske. Yeah, yeah, tout aktivite m se Sen-Lwi li ye. Ann serye, lè w fè yon deplasman, se depanse w ap depanse sèlman. Si pandan w deyò an, ou pa gen yon aktivite k ap ba w kòb, w ap rive pa dekouraje yon moman kanmenm. M panse se sa yo ki fè m pa deplase. M pa di ke m p ap janm deplase non. Se vin twouve m nan yon enpas kote ke m sipoze deplase, yeah, m nan nesesite an, m ap deplase. Si Risman kòmanse ap afiche tout kote, bagay, sa ka rive m pa twò chita nan vil la pase m ap fè kòb. Ou konprann? Yeah, se yon bagay konsa. Konprann ou trè byen. Donk se vrèman. Jan ou wè tèt ou nan rap aprè 5 an ankò? Oubyen nan mizik? Ann konsidere mizik an tèm jeneral la. E aprè 5 an, si piblik lan deside kanpe nan do m, yo deside sipòte Risman nan vil lan, m panse m ap youn nan pi bèl atis Senlwi ap bay. Se pa sèl pou Senlwi non, men ann di pou tout peyi an. Pase se pa ann di vante ke m ap vante tèt pa m non, men avèk ann di lè m ap analize tèt pa m, analize talan ke mwen m gen an, m wè m ka fè yon pakèt bagay. E Senlwi ka konte sou mwen. Ou konprann? Se sa m ka di aprè 5 an. Depi m jwenn sipò, w ap jwenn yon bèl Wisman. Bèl Wisman la, menm jan w wè tout ti sa yo. Lè Wisman tankou la, ou ka wè m bezwen vin nan ou, m di a, m ap nan vil la tèl lè, wi, bagay. Se konsa m wè m nan. Ou pale m de ti men, se ke gen lè ou gon ti lanmou pou sans mizik misye rèd tou wi. Non, m renmen mizik love menm. Se pa sèl misye non. Tout atis, depi atis la fè yon bagay ki bon men, m renmen l. Men dènye moman sa yo, sitou, m gon bagay m pa pale. Dènye moman sa yo papa, m tèlman ekri mizik afro. Men m poko soti yo. E se sa k fè m te di w m ap prepare yon, Yes, yon bèl bagay. Yeah, tankou kèk tranzisyon, pase sa yo, fò m jere yo. Yo la, yo la deja. Se pa yon bagay se fòse ou pral fòse fè l. Depi l mache. Gaz koule. A monchè, ou pral fè kè madanm ou kontan. Chak ti mizik la, w ap fè ti videyo, voye, voye ale. Yeah, monchè. Lojik, m dakò ansanm avè w men. Donk, se ke nou gen yon Wisman la men ki se yon gran vizyonè men. Se yon nèg ki gen anpil, anpil vizyon, ki wè sa li ka fè e jiska prezan n ap travay sou pwojè yo. N ap travay. E m pa ta renmen w abandone tou men paske w se yon bèl bagay, w se yon bon bagay. Donk, ou kapab men se just kontinye epi pou nou keep going san kanpe. Ok, donk menm jan ke w ap di m konsa nou bezwen travay yo plis toujou e sou zafè reyalizatè yo, se konsa n bezwen, se konsa n bezwen Wisman toujou men paske w se yon vizyonè men nou dakò sa wi papa. Fò frape. Lojik, nou dakò sa menm. Donk Wisman, nou gen kèk ti kesyon sipriz pou ou la baz. Sipriz wi. La, sipriz. Ah, w ap renmen kò sipriz. Sa nou gentan fin pase sou dosye bil la. Eh, bon, ale. W ap renmen kò sipriz. Se ou la, w ap reponn non. Donk Wisman, bon, ou pral di m daprè ou menm, ki pi gwo atis, oubyen kapab di ki pi gran atis fanm Saint-Louis du Nord genyen? Donk la, se yon ti kesyon senp. Ban m ba w tan pou reflechi. Pran swen w pou reponn kesyon an trè senp, frè m. Ban m ba w tan. Èske se nan moman an? Bon, ann di nou konsidere pase pou rive nan prezan. Pou rive kounya a. Pi gwo atis fanm nan, se nan moman la, pi gwo atis fanm pou mwen an, e Katia m ap di l ye wi. Katia? Yeah. Nan moman? Anhan, nan moman. Men, nou pa. Non, men sa fè m di li menm nan moman. Ann di li pa soti pwojè but li jwe. Li jwe e tankou m wè pèfòmans yo e paske se yon sèl ou mande tou wi. Non. Yeah. Se paske se yon sèl ke n bezwen toujou. W ap ban nou yon bonis. Non, se paske se yon sèl, se sa kesyon an di. Se yon sèl. Gon, ok, gon lòt atis tou ke m poko vrèman viv li non. Ok. Men m konn viv kèk ti bagay, m raple m nan bagay Oa Rocks lan, nan fèt lan. Ok, nan konsè lan. Yeah, m t ap gade kèk bagay, m di se tankou jan atis lan parèt la, w santi atis lan sipoze rèd. Si l pa rèd, monchè, konnen atis la ap anraje anpil ki se Daphnah Music. Oubyen m pa raple m yon bagay konsa. Ok, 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 ok. Men se mizik evanjelik ke l fè. Gaspo. Yeah. Sa, Ann di, m toujou ap, sa se tankou gen gon jan yon atis parèt, m di, a, sa e sèl talan ki sipoze genyen, depi gen talan sa se, men akoz ke m pa vrèman swiv tout pwojè ke l lage yo nèt, ya fè m ka di Katia pase, ann di m plis konekte a Katia. Ok, men ki bò ou te viv eksperyans Daphnah, si m pa twonpe, Daphnah Music. Daphnah Music, yeah. E ki bò ou te premye viv pèfòmans li? Monchè, ki bò ou te premye wè l? Pèfòmans Daphnah, papa. Go ahead. Non, m di w. Nan pwogram sa m raple m, m te achte 2 kat. 2 kat. Nan, pou konsè la? Pou konsè a. Ok, ok. Monchè, nan jou konsè a, fin abiye, bagay. Kounye a, gon patnè pa m, m ta pale a misye. Misye vin fè m nève, men. Oh, misye fò pase. Misye fè m nève. Fin mèt ka tcheke misye, bagay. Misye fè m, pandan se tan, se li menm ki te plis yon ti jan cho pou ale. Yeah, cho. Pou n ale. Kounye a m vin santi misye gate li menm, bagay. Epi m tou poze. Epi m tou moute sou Facebook, bagay la te live. Ou tou monte. M pran afè m live. Alèz, monchè. Eksperyans la pa pran kou. Yeah, epi m pran bagay lan live. Sa m di, se live ke m te viv bagay yo. Yeah, se sa. Donk se ke ou dekouvri Daphnah Music, egzakteman sou platfòm yeah, yeah. Men m panse m ap swiv li plis, wi. E kisa ou te santi? M raple m ke l lage gon grande première k ap fèt. Yes. Lòt ane, si m pa raple m. Lòt ane. Yeah, m kwè. E kijan ou te viv eksperyans sa menm? E, non, atis lan. A kisa ou t ap panse lè ke li t ap pèfòme? Ou t ap di, kèt, sa move! Non, mwen, atis lan rèd, hein. Se jan m di w lan, mizik evanjelik m tande yo anpil. Sa vle di depi atis lan ap byen, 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 byen pase menn, m ap renmen l. Te gen yon lòt gwoup tou ki te byen pase. Sa vle di gon, ann di gon pakèt gwoup ki te byen pase. Yeah, men sa se youn nan. Sa se yon gwoup ke ou te renmen. Talè ou sot pale nou, sot di nou ke ou wè tèt ou nan gospel la. Yeah. E kounye a ou di ou yon atis ke ou santi ki frape nan gospel la. Yeah, ki nòmal. E kijan ou wè tèt ou menm avèk atis sa, kòmsi si nou ta fon, kòmsi a nenpòt kèl moman ou ta vle, jan ke ou sot di ke ou te ka fon koneksyon avèk, nan sa ke ou ye jodi a, avèk gospel la. Kòman ou wè tèt ou kòmsi nan, Bon, li ta tankou ou menm avèk atis sa, nou ta frape yon. Pou mwen menm, m panse l ap toujou yon gòl, paske Yes. Lè m ap fè yon pwojè, m toujou di aske fò m satisfè. Ok. Depi ou wè m satisfè, konnen majorite moun yo ap satisfè. Ap satisfè, yes. M pa di tout moun non, men majorite an ap satisfè. E yon atis ki deja konfime, epi mwen menm ankò, ann di, ki reprezante sa l ye an, m panse sa ap vle di anpil bagay, men m pa vrèman ka di twòp, paske se. Ann di se mizik lan k pral di rès koze yo. Ki pral di rès koze a. Men w wè tèt ou avèk madanm nan kanmenm. Bon, paske depi nou jwenn antant, staff yo jwenn antant, sa k pou fèt Nou ka lage yon bonm. Yeah, paske pa bliye se nan moman evanjelik, se nan pati evanjelik lan ke l ye. Yeah, li ye. Yeah, sa vle di fòk ou jwenn yon bagay ki pa deranje. Ann di lapè piblik. Lafwa moun nan. Yeah. Lafwa moun nan. Yeah, m konprann sa w di a trè byen. Sa w di a se klè bro. Bon, kisa, ou pral di nou egzakteman kisa ki te enspire w ekri mizik E pa jwèt la. E mizik E pa jwèt lan se, ann di son true story. Ok. Ki pa story pa m non, true story yon moun ki damou. Ok. Non, men poukisa w tou retire tèt ou? Pa fè sa, monchè. Si se mwen la, rete konsyan, monchè. Epi, se yon moun ke, se pa yon moun ke m avè l non, men se yon moun ke m renmen. Sa e nan mizik lan, e pa pase pa bon moun dirèk non. Nou pa bezwen konnen la, se ou ki ekri mizik la e ou konnen si se ou. Se sa l te ye, m te just ap fè tèt mwen travay, m di ban m ekri yon bagay, m ap met tèt mwen nan sans ke m gon moun ke m renmen, e mwen a moun nan bon jan alèz, epi men moun nan yon ti jan sou dout sou santiman m, epi m te deside, m deside frape yon bagay. Men sa ki te vin bay bagay nan plis sans, tankou e menm bagay la m sot ap di w lan, se te lè m rive nan refren an, lè m ap di pa gen jwèt nan sa, bagay sa yo. Se la m vin wè vrèman sans, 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 m di a, sa ka fè yon bon bagay, pase l yon ti jan, e E sa se yon bagay ki yon ti jan kouran nan relasyon moun a moun. Ok, yes. Sitou nèg ki gen best friend yo. Wi. E nèg ki friendzone yo oubyen. Wi, se sa. Sa vle di se sa men. M panse se sa k te plis enspire m pwojè an. Tout mizik love mwen gen pou wè avè m wi. Nan sans ke m te brize, lè m fè yon mizik kè brize, ou pral di se pou mwen ke m lage l. Menm jan lè m fè yon mizik m ap byen pase, ann di l ap toujou gen yon pati pou mwen menm nan li. Yes, nan li. Yeah. Ke w viv. Non, m ka pa viv li tou. Ah, ou viv li monchè, fòk ou. Non, e pa tout. Gen nan yo m pa viv. Gen nan yo m pa viv. Nou dakò, nou dakò. Gen nan yo, gen nan yo. Men majorite. Majorite. Yeah, majorite. 90 pousan. M pral koute, m pral kòmanse fin koute tout rès yo pou mwen. Kòmsi pou m etidye sa w viv yo. Èske m ap jwenn menn? Ou poko ap jwenn. M ap jwenn monchè. Ann di tann EP an pito. Paske m panse nan EP an, gen plis bagay. 100 pousan pèsonèl. A 100 pousan non papa. 100 pousan. Non, tout mizik yo gen pou wè avè m. Tout mizik yo gen pou wè avè m, yeah. Ok, m dakò. Ou friendzone deja men? Ah, monchè. Men, kòmsi, kijan ou wè kòmsi jenès nou an jodi a, tankou fason n ap viv, menm jan ke m santi w se yon nèg kòmsi ki pwoteje vi w anpil, kòmsi ki pa vle foure tèt li nan yon pakèt bagay, kòmsi pou vin anpeche lavi l viv oubyen lavi w viv oubyen jan ke w anvi viv vi w, kòmsi pou ta vin fè w. Kòman ou wè jenès nou an menn, kòmsi pa rapò a jan ke ou viv vi w? Kòman ou wè sa? Pafwa jenès lan, yo, ann di, nan dènye tan sa yo, pafwa jenès lan se menm jan y ap fè yon pakèt bon bagay, men pafwa se yo menm tou ki fè kritik lan retounen sou yo. M ap pran yon egzanp, nan vil pa nou an, m konn souvan tande granmoun yo k ap di, o, tout jèn lage nan fimen, ay, tout jèn lage nan bwè wonm. Men gen moun nan ki, ann di majorite moun bwè, men se lè pa egzanp w ap bwè l, ou pa jere yon kontwòl. Epi tou fò w eseye jere sante a tou. Mwen m pa ka konprann kòman yon nèg ap bwè, epi pou nèg la bwè, epi pou l ap al pete goumen swa avèk yon patnè, avèk yon bagay, epi demen se demen pou ap vin bagay sa, pou ap vin mande nèg la eskiz. Sa m panse, sa se youn nan bagay ki vin fè jenès kounya pa, ann di vin gon move rega sou yo. Yeah, men yo fè yon pakèt bèl bagay ki pozitif. Dayè, dènye moman sa yo la, si w ap swiv entènèt la la, jèn yo fè anpil bèl bagay, men fò yo fè yon ti evite men, pafwa yo ale twòp, yeah, yo ale twòp, nenpòt vye bagay la, yo pwomote l. E tout bagay ou tande y ap di w, tankou Ayisyen oubyen moun yo plis pwomote sa ki pa bon yo, se jèn yo plis itilize entènèt. Sa vle di se, se jèn yo, yeah, se jèn yo ki yon ti jan plis jere bagay sa, e pa ka konsa menm. Se sa menm, m panse jèn yo sipoze panse sou tèt pa yo, yeah. Jere tèt pa nou anvan. Èske Wisman pa fimen, li pa fimen, li pa bwè? M bwè, fimen m pa fimen. Bwè antre pa tout bagay non. Ti pa pran kou bagay. Pa pran kou m ka goute l. Menm gen lè m, men ann di sa m ka plis di ke m ka konfime ke m bwè, m bwè byè. Men se pa tout lè. Tankou ou pap, li pap fasil pou wè Wisman pral jwe pou Wisman ap bwè. M pa renmen feeling sa vre. Ou ka moute la sa fè paw ap regle, epi ou menm menm ou ap byen pase. Yo, yeah, pou moun nan li wè. Yeah, se sa k fè m pa twò konsome. Men sou an, m pa nan sou a menm. M pa nan sou a menm. Ou bwè ak kontwòl. Kontwòl. M pa nan sou a menm. Ok, e pou sou pa bwè oubyen pou sante a tou, tout sa? E pa sante, m panse pou sou. Paske m renmen lè m gen kontwòl tèt mwen. Tèt. Trè byen. Yeah, m gen kontwòl tout sa m ap fè. Si m ap bwè, depi m wè m kòmanse chaje, m fè yon ti poze. Se mwen k ap bwè, e pa bagay lan k ap bwè m. K ap bwè w. Se lojik wi, se yon bèl mo wi. Wi, wi. E menm lè w ap, kòmsi w pral ekri oubyen ou pral nan studio, ou pa janm gen yon aksyon ke ou fè kòmsi. Non, m pa nan bwè a menm. Bagay sa yo pa enspire m. E vre? Yeah. Kijan w jwenn meyè enspirasyon tou? Pi bon enspirasyon an se maten. Pa gen yon lè fiks non, men m ka di youn nan pi bon moman ke m wè m jwenn enspirasyon se maten, m ka leve, m ap jwenn yon bagay, oubyen nan aprè midi m p ap fè anyen, epi m pou kò m. Yon ti jan vrèman difisil pou nou la, menm si yon enstrimantal ap jwe la, m ka toujou ap tande l. Men ekri yon bagay, li ka yon ti jan parèt difisil. Sa ka toujou rive m fè yon bagay wi, men l ap yon ti jan difisil. Paske m renmen lè m fè yon bagay, fò m renmen l. Fò w renmen l. Yeah, ou konn wè, m ap ba w yon egzanp, wi, tankou ou konn wè lè yon moun ap pale fransè. Yes. Si kay l ap pale fransè, li pa kyè de erè, li pa kyè bagay l ap lage. Yes. Men imedyatman l devan l ap fè yon ekspoze, e kè sote. Kè sote. Se vre mo yo nan tèt la, men l pè lage yo. M panse se prèske yon bagay konsa ki gen avè m nan mizik. Mwen renmen tankou lè m pou kont mwen, kas la nan zòrèy mwen, epi Tcheke enspirasyon. Yeah, m ap tcheke, yeah, m ap tcheke. Bèl bèt ap tonbe. Wi, epi n ap frape, monchè. Byen lojik, so sa vrèman enteresan. Yeah, se konsa bagay yo moute. Donk, se vrèman enteresan, Wisman. Yeah. E nan kesyon sipriz yo, n ap kontinye. Pandan ke ou te di repons premyè kesyon an deja. Yeah. Kounye a nou pral pase nan dezyèm nan. Ou pral di nan tout gwoup rap ki pase Saint-Louis du Nord yo, si ke ou t ap konsidere 2 kòm meyè, se ki 2 li t ap ye? Premye an se t ap Fantastic. Fantastic. E bon, pakèt lòt ankò, wi, men. Men nou toujou fè bagay yo minim. Non, men se pou sa ki fè li rele meyè. Ou konprann? Ok, ann pran bonus 3, men. Ann pran bonus 3. E se aprè Fantastic. Fantastic. M ka pran yon gwoup, kòman te rele, Masif, Masif Rap. Masif Rap. Yeah. Ok. Sa se youn nan gwoup ke m te renmen tou. Anpil. Yes. E si m ta va ajoute ankò, kòm se de. Ann pran bonus. N ap pran bonus? Yeah, n ap pran bonus. E ki gwoup ye la ankò? N ap konsidere de, monchè. N ap konsidere de. Non, yo nan tèt mwen. Gen de ki nan tèt mwen, men se yo nou mande m pa wè kisa m te ka bay anvan. Ok, donk sètadi ke ou genyen de gwoup sa yo ke ou kapab konsidere kòm meyè. Yeah, se pa meyè ke yo te, gen lòt tou, men ann di kòm se de yo mande m, se de sa yo m bay avan. Avan. Yeah. Donk chaje. Yeah, men lòt yo gon pakèt bèl atis tou, men gon pakèt bèl atis ki pase nan vil la. Pakèt bèl atis. Men ban nou de, monchè, ban nou de, ban nou twa, men. Ah, monchè, w pa fè nou soufri, monchè. W pa fè nou, m renmen sa, m renmen sa. Lontan, lontan, tankou nan atis ke m te renmen nan vil lan, se lè w pran Tayky, Tayky plus Flo. Yeah, Tayky plus Flo. Nèg sou fòm, misye oubyen pa nèg sou fòm? Bon, nèg, ann di nèg Sen-Lwi. Nèg byen eme. Li te nan byen eme anvan, ann di dènye moman yo. E Tayky. Yeah, Tayky. Ou vin jwenn yon atis ki te nan Fantastic tou ki te rele Friendman. Friendman. Yeah. Yes. Misye te bon, hein. Ok. Epi, ann pran Ejipsyen non, nan ansyen yo. Ok, m dakò. Yeah. Aprè sa, gon pakèt lòt nèg rèd ankò, men e twa. M bay twa sa yo. Twa, yeah, m bay pwoblèm monchè, n ap konsidere twa sa yo. Yeah. Men ki rapò ou te genyen ansanm avèk Ejipsyen e pou rive jis jounen jodi sa? Depi lontan pou rive jounen jodi a. Non, Ejipsyen se li, e li ann di ki vin fè Gerisman. Paske si l pa t mennen m, ou mèt kwè m pa ta pral janm al nan estidyo. Ou enspire de li oubyen? Ann di m pa. Se yon nèg ki te nan zòn bò lakay ou? Se yon nèg ki te nan zòn bò lakay mwen. Ok. Epi, m konn ap fè grimas mwen, epi l konn ap tande. Ok. Ann di m ka rekòd yon bagay sou telefòn mwen, epi l tande, paske l te toujou nan baz pa nou, yeah. Epi l di, a, poukisa n pa fè yon mizik? Epi nou frape. Ansanm avè l? Yeah, avè l. Epi, etan done Ti Lenzo Pope toujou bò kote nou. Ok, ok. Epi l tou frape tou, nou tou mete l sou li. Nou tou mete l sou li. Wi, epi se konsa. E konsa karyè w tou pral debite. Wi, tou pral, epi se sa menm, epi n ap frape. M renmen sa men, nou rekonesan. M renmen sa mesye. Non, Ejipsyen an bon, malgre li fon bon koze la, men mwen menm, li konnen li ka konte sou mwen. Paske nou, n ap frape. Gen moun nou pa ka fè desi. M dakò, m dakò ansanm avèk ou. Donk, Wisman, kisa w panse de lanmou? Lanmou. Yes. Lanmou se, bon, lanmou an gen plizyè aspè, wi. Si m ap pran l nan relasyon amoure, amourez, m ka di se de moun ki chwazi ini yo. Ki chwazi pijon. Yeah, ki chwazi youn fè lòt konfyans epi yo chwazi kreye yon bèl avanti. Se sa, e si m ap pran l nan lòt konsèp, m panse se yon gwoup zanmi, tankou m ka pran egzanp PK Nation, se yon gwoup zanmi ki deside met tèt yo ansanm pou yo gade ok, kòman n ka avanse. Pou mwen menm sa gon sans lanmou nan li. Pase jan m konn tande moun yo di nenpòt sa w ap fè an, depi w pa gen lanmou pou li, li p Ou p ap ka fè siksè nan li paske ou p ap vrèman ka bay tout ou menm. M panse lanmou, lanmou se sa. Lanmou se sa. Yeah, li pa twò difisil jan ou panse a, non. Li pa twò difisil. Non. Poukisa w di sa? Èske se daprè eksperyans ou fè? Wi, eksperyans yo. Kisa w panse de lavi, bro? E menm jan tou, pou mwen menm, lavi son bagay ki trè easy, men Yes. Ann di tout moun ki jwenn chans, depi w jwenn chans ou, ann di w fèt, sa vle di se yon opòtinite ke w genyen pou ann di w gon chay w ap pote, ou gen vi pa w pou w jere. Men sa ki konn pwoblèm, se lè pa egzanp yon moun jwenn opòtinite sa, epi li ba l yon direksyon, yon direksyon ki pa, ann di yon direksyon negatif. Li ba l yon direksyon negatif. La, pou mwen menm, se tankou se yon moun ou ba l jere yon bagay ki pa t merite l. Pou mwen menm, se sa. Men, pou mwen menm, vi an se yon bagay ke chak grenn moun ta sipoze jere, paske jan moun yo toujou di an, vi an se yon bagay ki vrèman kout. Ou ka sezi wè la Wisman la, epi pita la, m pa di m mouri non, men m ka gon lòt. Se sa l ye, se sa l ye. Yeah, sa vle di ou pa janm konnen. Sa vle di vi an ou sipoze ba l anpil, anpil, anpil enpòtans. Anpil valè. Yeah, anpil valè, paske se pa tout moun ki jwenn chans sa a, men. Gen moun nan lè w te ka kontakte pou vin nan show an la, epi swa pandan l ap vin la, l fè yon aksidan, epi yon enkonvenyan, bagay sa vle di si li vin la, se yon chans ke vi an ba l. Sa vle di imedyatman ou menm ou jwenn chans sa, se pran swen tèt ou, paske depi w pran swen tèt ou, pou mwen menm se vi yo ba w lan w ap jere, se sa menm. Mwen menm la, m byen konprann lavi a. Byen konprann. N ap frape. Nou pral pran moman sa espesyal pou chak jèn k ap gade videyo a. Nou pral konsidere sijè sa kote ke jan jèn yo ap viv lavi yo jodi a, pou kapab ba yo yon konsèy, pou kapab ba yo yon dènye mo pou jèn yo k ap gade videyo sa. Yeah, bon, chak jèn ki ap gade show sa, m ka di, etan done nou ap pale de lavi, se mete plis prensip lakay ou. Nou pa di w pa pran plezi, nou pa di w se legliz pou ale al remèt Bondye lavi w, paske tout moun gen libète pa yo, men omwen bay vi w yon bon direksyon, yon direksyon ou p ap rive nan yon moman si pa egzanp Wisman vin gen lajan oubyen nenpòt pwòch ou vin gen lajan pou w santi kè w gwo, oubyen w santi yo se mouri pou misye mouri, oubyen fò m ta fè misye yon mal, fò m ta kokobe misye, fò m ta fè l yon bagay. M panse se kwè nan travay, paske sa se youn nan prensip ke m ka di ke nou sipoze prime lakay nou, se bay tèt nou prensip, kwè nan travay, epi pa gen anyen ki p ap, kòman m te ka di sa, ki p ap soti fasil pou nou. Paske vi an pa fè kado. Pa gen moun k ap pral chita la pou l depi l fèt, li pa janm regle anyen, li just chita lakay li, epi pou lajan ap sot anlè an, l ap tonbe sou tèt pa l. Tout bagay lan se travay. Yo pa di w pou w al travay sou biwo. Ou ka toujou pa chwazi rive lwen lekòl. Men omwen, gen lòt bagay ke w ka fè. Tout moun konnen nan vi an, tout moun gon bagay ke yo ekspè nan li. Ou konprann? Kounye a la, ou menm ou sipoze di ok, e jis pou m pa viv sou kont moun, etan done m pa ka al lekòl lan, ban m gade si m ka pran direksyon sa pou m gen kòb. Se pa yon vye direksyon non, men w pran yon direksyon k ap itil ou demen si w bezwen achte yon sandal oubyen ou bezwen achte yon lès, paske l pa vrèman sèlman pou gason, ou bezwen achte yon lès, nenpòt sa w bezwen achte an, ou ka jere tèt pa w, ou ka gen yon gran pwojè ou bezwen reyalize, mwayen yo pa ka reponn ou, men lè w mande sponsò an, lè moun nan wè w parèt ou di a, m ap jere yon bagay la pou 2000 dola, men m gen 1500 dola la deja, m rete 500, oubyen m gen 1000 dola la deja, m manke 1000 dola. Lè konsa moun nan ap wè ok, ou gen yon premye pa w fè, lè konsa moun nan ap plis anvi ede w. M panse se sa, se ti konsèy sa ke m ka pote pou chak jèn parèy mwen ki ap gade show sa. E mete plis prensip lakay nou, epi pa gen anyen ki ap difisil vre menn. Yeah, e sa. Se klè menn, so m santi m satisfè. E ke chak moun k ap tande la, m swete nou aplike sa nan lavi nou. E nou va devni yon Wisman jodi a, pou nou menm nou vin pase nan Wax Media, paske nou konnen se youn nan medya ki M ap byen frape la. Byen frape la. Wè, wè, poutèt sa w di a la, ou mèt tou voye yon mesaj bay pèp la pou Wax Media. Non, se, nòmalman, se, menm si Wax gentan gon odyans deja, m panse yon moun ki potko branche, ki potko swa follow paj Wax Media ou tout kote nèt, e se ann di pandan w ap gade show sa, se pwofite abòne avèk chanèl la, m panse se youn nan mwayen ke ou ka sipòte travay ke y ap fè an. E a chak fwa w abòne, sa m panse l ap fè kè tout staff lan kontan. Ok, se sa menm. Pase travay lan bèl. Bèl, bèl, clean, klè. Bèl imaj. Yeah, bon bagay nèt. Donk, yeah, bon bagay. So, n ap fè efò pou n kapab amelyore bagay yo de jou an jou e pou nou fè bagay yo pi nice. Donk, Wisman, poze Wax Media yon kesyon e n ap reponn ou. M pa konnen èske ou te gen yon kesyon tou. Ou kapab poze nou yon kesyon epi n ap reponn ou. Oh, kesyon nou poze m nan, m pa poze kesyon. Ou kapab poze nou yon kesyon. Yon kesyon ke ou te anvi poze Wax Media, swa depi nan kòmansman pou rive jounen jodi a. N ap tande w. Kesyon an se, èske lòt ane ap gen konsè ankò? Ase, Ayayay, ou pa t viv sa, se sa. Ase, m pa t la pou m te viv moman. Pou m te santi. Yeah, man. Pou m te santi. Se kesyon sa m te nan men la. Yeah, man, yo. Fò fè gaspwa, wi. E lojikman, m panse Wax Media, man, fò planifye ba yo. Si nou pa fè, si n ap fè yon jan pou nou pran Wisman lòt ane, ou konprann? So, pase, ou konnen Wisman fò antre nan gaspwa, oubyen nou menm n ap antre nan mod pa w la tou, ou konprann, pou nou fè yon lòt bagay, pou nou gen yon. Non, m pa, nòmalman, m pa twò atis woy woy toutan. Yeah, lojik. Yeah, pa twò deranje. Nou dakò, nou dakò, nou pa, non, nou, ou menm monchè, nou pa ka pa gen yon non, man. So, nou espere gen yon, men swete pou Bondye ba w lavi, epi pou nou gen yon menm jan ke nou gen yon nan show a. Yeah, pou nou la. Epi nou gen yon k ap pèfòme paske moun yo renmen sa. Yo renmen w. Wi, y ap, m panse, depi Bondye ban nou lavi, non, n ap frape, epi konsè a fèt. Yes. E fò i fèt, yeah, m santi w renmen konsè a, men. Non, e bon, monchè. E bon bagay. Bagay serye. Sa ou nòmal, monchè. Donk, m panse ke PDG Wax Media, ki se Ozzy Armand, m panse l ap gen aksè pou l reponn kesyon sa pou nou. Èske n ap kite espas sa lib? Ret branche, ret branche. Wax Media di ret branche. Donk, se sa PDG a di nou, ret branche, lòt ane, se yon lòt randevou ki pa ka rate. Donk, nou te kontan gen Wisman, man, e se te yon plezi sa. Donk, sa vrèman fè nou plezi, e jodi a, se yon jou ki make. Sa make, men, nan kalandriye Wax Media, ke nou te gen yon, yeah, yon jèn talantye tankou, men, yon jèn ki gen anpil, anpil potansyalite, e ke m swete nou voye zye sou Wisman Hommy la, paske misye se yon bon bagay li ye. Nou tande misye anpil, e ke misye se yon bon grenn. Donk, mèsi anpil pou patisipasyon w. Donk, babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk kont Wawax Media, YouTube, TikTok, Instagram.